Tout jenerasyon gen batay pa yo. Batay pa nou an, se konprann, analize, epi aji pou nou chanje sa ki sanble pa ka chanje. Se konsa ke nou ap louvri emisyon an jodi an. Jan w konnen l lan, se Sa w dwe konnen ki prezante pa mwen menm, Camorens Destiné. Anvan nou ale pi lwen, li nòmal pou ke mwen etale un peu plus sou mo sa yo ke mwen sot di an, mo ki kapab bouste nou, mo ki kapab pouse nou aji pou nou pran avni peyi nou, avni pa nou, avni mond lan an men. M di tout jenerasyon gen batay pa yo. Moun nan tan lontan yo, yo te gen pwòp batay pa yo. Yo te gen gè, gen sa ki te konnen diktati, epi yo te konnen grangou. Men nou menm jounen jodi a, batay pa nou an li diferan. Nou ap fè fas avèk migrasyon, nou ap fè fas avèk tou pre lakay nou, yon danje ki ap tann nenpòt lè gen yon tou vid pou li anpare nou, pou li anglouti nou, pou l pran teritwa nou, pouse do nou ale. Epi, nou gen depresyon, nou jèn, gen nan nou ki ap chache idantite nou, n ap chache konn kiyès nou ye toujou. Nou poko janm fini konn kiyès nou ye. Nou gen wout pou nou fè. M te di, batay nou an se pou nou konprann, pou nou mete tèt ansanm epi pou nou chanje sa ki sanble pa ka chanje. Nou menm, batay nou an se pa sèlman avèk zam, m vle nou konprann sa, se pa yon zam fizik ke nou pral pran. Men pito, se tèt ansanm olye nou divize pou nou eseye chanje yon sistèm, pou nou pwodui lòt refleksyon, pou nou bay espwa, petèt avèk sa k pi piti yo, e menm sa k pi gran yo tou ki sanble ta ka dekouraje. Paske nou se yon jenerasyon, m kapab di ki jwi de privilèj ke pi gran yo pa t jwi. M ap pale de teknoloji, m ap pale de yon bagay ki fè nou jwenn konesans yon fason ki pi fasil pase zansèt nou yo, pase sa ki te la anvan nou yo. Men, nou dwe itilize sa a bon esyan. Sou nòt sa ankò, m ap di nou byenvini nan Sa w dwe konnen. Show lan, m ap raple w, e se sou PMP Radio International, se chanèl YouTube nou. Nou genyen paj Facebook nou. Epi, kite mwen salye sponsor nou ki se PMP Studio Photo et Vidéo. Si w bezwen fè foto pou kèlkeswa event, kontakte yo nan 32 70 14 50. Si w bezwen fè live streaming pou tout event ou yo tou, kontakte yo nan 32 70 14 50. Ekip lan pa chanje, m te di l deja, se mwen Camorens k ap prezante, se Edison, se Emerson Onelien, Edison se surnom an, se li menm ki ap fè tek, ki ap fè manèv teknik jounen jodi an. Nou genyen Kensky ki se fotograf ekip lan, epi gen Christarly ki se makeup artist ekip lan. Genyen Steve Martin, aka DJ Widmyer, se mesye ki fè montaj, piblikasyon, epi genyen PDG nou, Géraldine Enelus, ki ap fè sipèvizyon show lan. So, an nou pa pèdi plis tan, nou genyen jodi a avèk nou nan studio a 2 mesye, e genyen youn nan yo ke nou kapab plis konnen paske li konn pa devan kamera, devan mikwo, li abitye prezante show. Si ou konn gade San Tabou, San Tabou Show, e ou ka wè ke m ap pale de Kenley Romulus ki ansanm avèk nou jodi a, li akonpanye avèk Mitch, kote ke mesye yo, yo deja sur place, nou pral pale de lavi Kenley, de San Tabou, de pwojè. Nou pral pale de yon pakèt bagay. Anvan nou ale pi lwen, ban m lèse mesye yo le swen pou yo kapab fè aparisyon yo sou plato a, pou yo salye nou epi pou nou kòmanse. Bonswa Kenley. Bonswa Camorens, bonswa teknisyen nou Emerson. Emerson, yeah. Vwala, e bonswa tout fanatik emisyon Sa w dwe konnen. E se yon plezi, se yon gwo kè kontan m genyen jodi a la, pa pou peyi a non an swa. Se yon gwo kè kontan paske mwen la nan studio radyo a pou nou fè ti pale sa a, jan w sot di an. Nou gen anpil bagay nou pral di. E sa w dwe konnen, enben, se tout sa moun ou dwe konnen ki pral pale la. M panse nou pral pase yon bon moman e mèsi paske mwen la, Camores. Yeah, mèsi avèk nou tou mesye paske nou fè deplasman an. E gen Mitch ki pa chwazi pale li menm. Non, Mitch se responsab lojistik San Tabou. Se pa nèg ki gen abitid pale, sa vle di l plis rete deyò pou l ap gade èske travay la ap fèt jan l dwe fèt la. Men nou ap fè moun yo konnen ke nou gen Mitch ansanm avè nou la. E Mitch deja ap travay tou, ou wè sa. Vwala, vwala. Yeah. So, kòman nèg ye menm? Monchè, se yon kesyon ki poze souvan la, papa. Men mwen renmen ti filozofi m tou, sa k fè m ka tou trennen pou m reponn kesyon sa. Men se yon kesyon ki poze souvan, men moun yo reponn li avèk des automatismes. Kote, mwen byen. A m poze, ou konprann? Ou konn, talè, ou konn fin mande yon moun kòman ou ye, mwen byen, ou mande moun nan tout bagay anfòm? Ah non, tèl pwoblèm. Ala li te di mwen byen. Vwala, se sa ki gen nan kesyon sa. Men ofon, m kapab di, fizikman n ap goumen, paske nou pa kouche, mantalman n ap goumen, paske e fas avèk sitiyasyon sosyopolitik peyi sa, pwoblèm pèsonèl w ap fè fas, ou pa ka di ke mantalman ou o tòp, men m kapab di w, nan tèm teknik moun yo plis itilize a, mwen pa pi mal. Sa vle di mwen pa byen, mwen pa mal, enben mwen pa pi mal ke sa. Nou la, n ape kenbe. Enteresan. An nou antre dirèk nan show a. Wi. M repete tèt mwen, m renmen repete tèt mwen. Sa premye kesyon show sa, se yon boul bòlèt. Sa vle di, menm sa m pral di w la, si m fè 50 show, m di l 50 fwa deja. Wi. So, nou renmen pou envite a pale nou de lavi l depi nan bèso l. Ou di mwen, si l ka, si w te gen souvni oubyen si w te gen konesans lè w te nan vant manman w, si w kapab. Nou ta vle kot ou ale pli lwen ke posib pou pale nou de ou. Monchè, o, son kesyon. Gade sa ou te di a, e vre, monchè. Ah, monchè, mwen fè sa. Vwala, vwala, vwala. Se yon kesyon ki enteresan. E, paske pale de ou, se prezante w, dayè langaj se youn nan fason nou kab afime nou fas a mond lan. Sa k fè lè w di m pale de tèt mwen, li mande m pou m pran swen pou m di tout sa k dwe di e sa ki dwe di reyèlman yo. Anfèt, mwen se Kenley Romulus, jan w te deja di l, mwen se Kenley Romulus, se konsa e manman mwen rele mwen. Mwen fèt lopital jeneral. Sa vle di mwen fèt, mwen grandi Dèlma, ba Dèlma, e presizeman Dèlma 6. Epi m kwè lè m fin desann sètifika, 12, 13 an, manman al rete Kafou Ayewopò ansanm avèk mwen. E mwen leve avèk manman m sèlman. Bon, se yon bagay m toujou fyè pou m di, kèlkeswa kote li ye a. Mwen leve ak manman m sèlman, e manman m rele Cilia Romulus, mwen m rele Kenley Romulus. Sa vle di sa l vle di a. Vwala. E mwen fè primè mwen Sen Jan Bosko, Lasalin. Epi m te kòmanse fondamantal mwen nan lise Anténor Firmin. Epi lè m nan uityèm ane, manman m pral voye m Leyogàn kounye a, vin viv avèk yon matant mwen. Se lè sa m pral kòmanse de uityèm a S4, m ap fè l lise Anacaona de Léogâne. Men granparan m yo soti, manman m, granparan m yo soti Leyogàn. Tonm Gato, sa k fè m renmen di m se nèg Leyogàn. Natif natal. Men mwen fèt, jan m di nan lopital jeneral, m grandi ba Dèlma. Epi, se yon Kenley Romulus ki nan jèn aj li, ki viv yon pakèt bagay atwòs nan antouraj li an rapò avèk sitiyasyon sosyopolitik peyi an. Tankou m te di l dènyèman nan fòmasyon, se sa k pral di kiyès mwen ye jounen jodi an, wi, kòm m te di pale de tèt mwen. Mwen leve nan anviwònman kote moun ap mouri grangou. Mwen leve nan anviwònman kote moun nan fin fè yon timoun, li jete l sou yon pil fatra. Mwen leve nan yon anviwònman kote m wè sa ki rele enjistis. Mwen wè sa ki rele krim. M konn sa ki rele ensekirite. Ebyen, sa pral fè ke lè m ap fini lekòl, m p ap di pa reflèks non, men sa m viv yo vin rann sosyalman m te tou prè pou m angaje m. Paske sa m viv la, m te wè gen bagay ki dwe chanje. Se sa k pral fè Kenley Romulus jounen jodi a, se yon Kenley Romulus ki plizoumwen aktif sosyalman nan yon seri lit ke n ap gen pou n pale. E lè m fini lekòl, mwen renmen biznis anpil. Sa k pral fè mwen antame yon etid nan UNASMO, Entrepreneuriat et Leadership, ke m ap evolye nan domèn sa la aktifman. Epi mwen genyen, M ap etidye sciences de l'éducation. M te kòmanse l nan inivèsite, men sekirite a fè m kite l. M ap kontinye l nan yon lòt. E mwen anseye tou. Mwen anseye, m kwè, depi m fini. M tou kòmanse anseye. Tout, ou annik fini ou kòmanse? Monchè, bon m bon yon bagay. M sonje lè m ap fè S4 nan lise Anakawona, m te fè LLA. Nou bon nan ti filozofi nou. Men klas nan do nou, SVT a, pwofesè a pa t janm vini. Se mwen menm, nan lè kou pa yo a, k al fè kou pa yo a pou yo. Ki kou w al fè pou yo? Filozofi. Ok. Ou konprann? Nou fè LLA, nou te trè abil nan filozofi a. Eben, se sa k fè m di w, fini m fini tou, gen pwofesè ki tou ban m kenbe lè pou yo. Se sa k fè, pandan mwen UNASMO nan Entrepreneur and Leadership, 1 an aprè, m tou kòmanse Sciences de l'éducation nan lòt fakilte. Ok, sou nòt sa, ban m tou poze yon kesyon. Kèlke pa, èske w pa pran yon gwo risk, man? Lise Anakawona pou fè LLA? Anfèt, te genyen l. Te, non, non, non. Te genyen l depi sou pwomosyon m nan. M mande w kounye a, èske l pa yon risk? Paske depi lise a, lise a, se chif ki prime. Monchè, nan pwomosyon pa m nan, w a di se yon kout chans li te ye oubyen m pa konn kòman sa ye pou kounye a, paske m pa twò pran nouvèl anndan an. Men yo te vin separe klas yo. Chak seri te gen yon klas. Mwen m te nan meli melo. Vwala, ki diferan de mwen. Kounye a di m te gen posiblite fè LLA, menm si orè a pa t kòrèk, pwofesè yo, lòt klas yo plis ap travay, jan w di a chif la o top. Men LLA se rarman ou jwenn sa l bezwen an. Men kanmenm m te fè l, paske m te renmen, m renmen, m renmen lèt, m renmen istwa, mwen renmen art tou. Sa k vin rann ke m te nan sans mwen, nou te pale ti anglè n tou piti. Epi m di bon, m ka fè LLA. Yo vrèman wè m fè LLA. Ou konprann? E sa ban m. Sa bay rezilta. Vwala, sa bay rezilta. Sa ban m package ke m gen jounen jodi a an filozofi, dayè m anseye filozofi. Sa gen plis ke 4 an depi m ap anseye l. Monchè, m pa konnen si nan do m yo di l, men anfas mwen yo toujou di m se yon bon pwofesè. Sa vin rann ke m ka di, bon, sa bay rezilta. Ebyen, se Kenley Romulus sa a ki, jounen jodi a pa, m panse mwen di ase nan kote m soti ki rann jounen jodi a ki fè mwen angaje m sosyalman. Epi sou le plan edikatif, mwen plonje m afon, paske m se youn nan moun ki kwè ke pa gen peyi san edikasyon. Tout vole ponpe, ekonomi, sa l te ye a, pa gen edikasyon, pa gen peyi. Non, edikasyon se baz. Vwala, pa gen peyi. Sa k fè mwen, m panse m fè yon bon wout, e vizyon m genyen an, m pran yon bon chimen pou m ta kab ateri ansanm avèk li. E jounen jodi a, nou la. Ok. Ou te pale konsènan kote ou soti ba Dèlma, e ou te vin switch apre Leyogàn. Nan ki sans, fason ke sa ou te viv ki atwòs Dèlma depi nan adolesans ou, yo make w, rive jiska jounen jodi a, e ki enfliyans petèt Leyogàn vin mete oubyen èske Leyogàn pa fè yon enfliyans nan ou ki fè w, yow, se bon jan sa w te viv Dèlma yo ki fonde moun ke w ye jodi a? Vwala. E se, monchè, sa m viv yo, èske m ka di yo rete tou pou mwen de twomatism ke m ap goumen avèk yo. M panse se pa majinalizasyon, men n oblije konnen l konsa. Depi sou Petyon l fèt konsa, yo mete yon bò pou gran nèg viv, yon bò pou malere viv nan peyi a. Lè w di yon moun ou soti ba Dèlma, sa te vle di sa l vle di a. E m menm sibi sa yo rele diskriminasyon akoz de sa. M pral ba w eksperyans. Lè m kite Riyèl Maya, m panse ke menm manman m, se atravè emisyon sa l pral konnen sa m ap di a la. M al rete Kafou Ayewopò. Men nan zòn m t al rete a, plizoumwen moun yo gen ti mwayen. Yon seri de gwo kay, eksetera. Moun yo fèmen nan lakou yo. Epi lè yo konnen ki kote m soti, sou katye a, paran pa vle timoun yo jwe ak ti gason sa ki fèk vin rete a. Men monchè m te dezòd anpil. M se jan de nèg ki toujou deyò a, k ap jwe foutbòl. E m renmen zanmi. Men malerezman, lè m fèk vin nan zòn nan, yo entèdi yo jwe. Poukisa? Paske m soti ba Dèlma. Paske nan zòn m soti a, yo di, timoun ki sot la, se delekan. Timoun ki sot la, yo pa enterese ak lekòl vre. Yo se ti bandi, yo konn, jan ou konn rele bagay yo. Eben, sa yo te enpakte m. Ou konprann? Kounye a, reyalite an, se kisa l ye de timoun ki soti ba Dèlma yo? Vwala, yo majinalize yon peyi, m pral ba ou detay lan. Lè w genyen yon klas ki estriktire yon kote menm pou l viv anndan yon peyi. Li di w se la m ap viv. Epi, yon lòt kote, yo mete yon, m te ka di moun yo di ki pi pòv yo. Ou konprann? Vwala. Sa ki vin fè, kisa nou konnen an Ayiti? Enben, nan bò sa a, moun ki, swadizan moun ki pi pòv yo ap viv lan, yo ap kreye mizè. Kondisyon pou moun yo viv la pa bon. Gon sèten sipèvizyon Leta pa menm gen anndan zòn sa yo. Mwen te Riyèl Maya, m ap sonje, anndan kote m te rete a, m pa wè, m pa kwè m wè yon 10 machin polis non pase nan zòn sa a. Sa vle di se yon kote, ou konprann, se yon kote moun yo dakò, se moun k ap viv la yo pa bezwen twòp sipèvizyon. Enben sa k vin rann ke gen yon pakèt deriv. E la, si polis ta vini tou, se desann sèlman l ap vin fè. Bon, se desann li desann, kout bal pati, li fè sa l ap fè a, epi l vin l ale. Ou konprann? Men nan kondisyon sa, moun yo met nan tèt yo, men lè w sòti nan yon zòn konsa, ou tou pwograme pou vini yon moun petèt yo p ap asepte nan antouraj pa yo a. Dayè, se menm yo menm ki rele tèt yo elit lan, yo menm ki fè majinalizasyon an. Nou p ap di se yo ki kreye inegalite a non, men se yo menm ki fè separasyon an, enben se menm yo menm ankò ki pral mete w nan yon kondisyon pou lavi w difisil, pou vini nenpòt move moun ki te kab gen nan sosyete a. Menm si li pa toujou sa. An nou dakò. Li pa toujou sa. Ou konprann? Men yo kreye kondisyon pou moun y ap bezwen demen pou yo peye 1000 goud. Moun y ap bezwen demen pou y al fè boule 10, boule dat pou yo a, yo kreye kondisyon pou se la l soti. Ou konprann? Men se nan sans sa ke mwen menm sibi diskriminasyon sa. Bon, menm lè m vin Leyogàn, menm lè m vin Leyogàn, kote lè w di se nèg Pòtoprens ou ye, lè w di men kote w soti nan Pòtoprens lan, moun nan gon tou gon imaj konstwi, yo di w, ou pa ka pa mafya non menm. Ou pa ka, èske w wè sa m vle di a? Nan bon tèm nan, li di w, ou pa ka pa ti vòlè. Èske w konprann? Ou konprann? Men se sa. Sa yo, sa fè pati bagay ki enpakte m. Non, la kounye a, èske nèg Pòtoprens pa mafya vre? Ann pa di mafya a se vòlè. Nan sans ke, yo, nèg la gon lespri avanse sou ou, gon may ke l ap ba ou, pou l pran yon bagay sou menm ou menm ou p ap wè ki kote, ou p ap wè kote. Men, mwen nèg yo di l, ou mèt vwayaje, w al viv New York, Miami, depi w pa t pase Pòtoprens. Gon may ou pa gen. Klè. Monchè, se ki sa ba? Akoz endistriyalizasyon vin gen sa yo rele ibanizasyon. Bay, moun yo santral, tout moun ap viv yon sèl kote. Jan yo di le choc des idées fait jaillir la lumière, à force que gen plizyè moun, gen plis moun k ap viv la, vin gen plis may ki la tou. Imajine w prèske tout fakilte peyi a, inivèsite peyi a, e la li ye. Enben, plis may, plis entèlijans soti la. Èske w konprann sa m vle di a? Men, gen kote tou, li gen yon aspè negatif ladan l. Klèman. Kote yo konn fè konprann, moun nan konn pa ka fè w konfyans paske w soti Pòtoprens. Èske w konprann sa m vle di w lan? Ebyen, sa se sa n t ap pale talè a. Diskriminasyon yo, yo konte anpil nan moun vini jounen jodi a. Epi yon lòt aspè ankò, m sonje m te di w, m ap gade kòman moun viv. M renmen li anpil, sa vle di, menm si lè w ap li, ou gade kòman, kisa ki yon sosyete ki striktire. Menm nan fim, yo vann ou men kisa yon sosyete ki striktire ye. Epi lè w ap gade reyalite w viv la, se de bagay diferan. Ka mwen, se ban m ba w yon reyalite, m sonje yon lè m pral lekòl, m te ka fè senkyèm, sizyèm ane. M wè yon gwoup moun ki kanpe devan yon pil fatra. Men m nan men manman m. Manman m ap desann avè m. Epi, lè ti koudèy fèt, ou voye je w nan kwen kot moun yo kanpe a, ou wè se yon timoun vivan ki sou yon pil fatra, paran l jete l. Moun yo kanpe ap gade, se pa deside yo deside fè yon bagay. Se jou y ap blame manman an. Li pa t dwe fè sa. Gade yon bèl timoun. Gade sesi, gade yon sela. Anfèt, manman m, pou manman m, mwen se timoun. Sa pa t gen okenn enpak sou mwen. Men, zanmi m, ban m di w, se yon bagay m pa janm bliye jiskaprezan. Kote m ap di tèt mwen, e timoun sa a, poukisa se kondisyon sa a? Sa yo pral fè avè l? E daprè sa m te genyen kòm enfòmasyon, li mouri. Li mouri. Kote l ye a? Kiyès ki pral pran l? M pa genyen, li pa genyen, paran l jete l, nou pa ka pran l. Nou rete n gade l k ap rele, kriye, jiskaske li souf li pase. Kamwens. Peyi. Peyi k rele peyi a, zanmi. Menm nan vant, ou wè gen lit k ap mennen pou avòteman nan kèk peyi. Sa vle di depi anbriyon an la, yo gentan konsidere l. Kounye a, ou pral gen yon peyi kote l fèt, yo jete l. Men kounye a, èske w pou avòteman ou kont? Mwen menm? Sa ap mande pou nou fè yon bèl refleksyon. Non, kanmenm, li ka yon repons senp. Monchè, m pou lavi. Mwen pou pi bon kondisyon lavi ki ta kapab genyen an. Mwen pou dwa moun. Pou se dwa moun, kont se dwa moun. Tande sa m di w la, mwen pou lavi. Mwen pou yon pi bon kondisyon lavi. E m pou dwa moun. Kote m chita avè w la, m pa ka deside m di men sa k ap bon pou ou, men sa k pa bon pou li. Men sa sa w panse si ta gon estrikti pito, ki bay moun yo posiblite pou yo konn sa k ap bon pou yo, a sa k p ap bon pou yo. Paske nou tout, nou la ankò n ap tounen kote w te ye an, se edikasyon an. Vwala. Sa fèt. Ou wè, poukisa pou m ye pito? Olye pou m ta di w wi m pou avòteman ou kont avòteman, mwen pou yon pi bon edikasyon. Mwen pou yon pi bon peyi kote moun ap konnen si sa k nan vant li an, kisa l reprezante, e tout kondisyon yo reyini pou l fè sa l dwe fè avè l la. Men nan yon peyi mizè ann Ayiti, m pa ka pral di w m pou oubyen m pou kont. Monchè, nou pou yon pi bon peyi. Ou konprann? M panse se nan sans sa yo, se sa yo, jounen jodi a Kamorens ki fè ke jounen jodi a Kenley Romulus wè byennèt, wè moun ki bò kote l, wè angajman, wè chanjman. Se sa ki fasone m. E wòl Leyogàn kounye a nan sa, pou m fè swit kesyon an, wòl Leyogàn se, m fè yon pakèt bèl rankont Leyogàn ki pral di m, men kisa pou m fè avèk èn ke m gen an, men kisa pou m fè avèk tristès ke m genyen an, e men kisa pou m fè avèk anvi ke m genyen an. M fè yon pakèt bèl rankont Leyogàn. Youn nan bèl rankont m fè Leyogàn, se Bibliothèque Racine d'Espoir, ke Jude Berline Raymond, espesyalman, te mennen m. Bibliothèque Racine d'Espoir pral ede m konn sa ki rele yon agimantasyon, sa ki rele deba, sa ki rele angajman tou. Yon rankont tankou Jeff Tetelus, Maes Silas Bellevue. Moun sa yo pral antre m nan sa yo rele espri kritik. Monchè, tout bagaj entèlektyèl ke m pral anvi genyen, se Leyogàn ki ban m anvi genyen l. Sa vle di, eleman deklanchè a soti nan Ba Dèlma, kote m leve. Estrikti lan, fason m pral kanalize l la, l soti Leyogàn. Leyogàn, ok. Paske se lise Anakawona m fè uityèm a S4. Mwen rankont, yon seri de pwofesè m rankontre, monchè, ki enspire m. E jounen jodi an, ki bay Kenley Romulus sa jounen jodi a. Ok, so, mwen nan lit yo, ou pa mete lise Anakawona, sa k pase? Ou pa, pandan w Leyogàn, ou pa sibi okenn diskriminasyon akoz de elèv lise, elèv lise dis, elèv lise dat, gen yon dal bagay yo konn abitye mete sou do elèv lise. Mwen, èske sa yo te konn touche m? Non. Paske m te gen yon bagay nan tèt mwen ke yo te mete depi m piti. M pral eksplike w kòman m chwazi pou m al lekòl lise. Pandan m nan twazyèm ane fondamantal, Louis Borno, manman m vin chèche m. Epi, M di manman m petèt, yo, m pa ta renmen al lekòl fen semèn nan. Manman m di, a, tann lè w nan segondè, w a chwazi lè w vle al lekòl, si w lise, ou ka ale lè w vle. Epi m di, o, lage m lekòl sa. Ou al lise, ou ka al lè w vle. Epi bòdè, yo, pou mwen, m te di, bon, inosamman, san yon bon rezon tou, m te di lage m la e se pi bon chwa. Jan w di an men, anndan lise a, m fè yon pakèt bèl rankont. Gen de moun ki vin frè, ki vin sè. Yo, sa, andeyò de lise a, m pa kwè ke m ta fè rankont sa yo. E sa k te nan tèt mwen, ki fè diskriminasyon pa t konn rive sou mwen, yo te toujou di m, elèv lise pi fò. Mit lan ki sa l te ye, ou gen pwofesè mwens ke elèv kolèj yo. Lè w fè yon mwayèn 5, li vo 7 e kolèj lan. Mwen m te met sa nan tèt mwen, tout pandan 7 an m fè l, epi m di yo, m byen dwe pase nou tout. Se sa k te nan tèt mwen. Vwala, vwala, vwala. M konprann sa. Men èske w konnen, ou pral wè apwòch la ki enteresan, tout majinalizasyon sa k gen sou elèv lise yo, li soti nan bò prive yo. E l soti wo. M sonje aprè Dumas Estimé, li te gen lide konstwi yon pakèt lise anndan peyi a. Men ann fè yon analiz. Toutotan gen plis lise, se toutotan lekòl prive yo ap pran kou. Pa egzanp, lise te konn peye 80 dola lè m te konn, lè m gen lespri. Yon paran ki gen yon timoun, lise a byen travay, ou pral peye 80 dola ladan l pou li. W ap mete l la olye w al peye 10, 15 mil nan lòt. Ou wè sa te senp. Ebyen, se la wi. Gon seri diskou, se depi nan pi wo nivo a yo soti. Kote moun yo kòmanse majinalize, majinalize lise. Di ke se yon lekòl ki pa gen disiplin. Se yon lekòl kote pedagoji a pa bon. Pa gen pwofesè. Men, tout diskou sa yo pafwa konn se manti. Pafwa w konn nan yon lise ki travay pi byen lontan pase yon kolèj. Klèman, monchè. Men yo fè w konprann, yo mete nan tèt paran, timoun, ke si w al lise, men kisa ki gen kòm pwoblèm. Sa vin nan, gen paran san pa bezwen konnen vre. A, yo di lise se vagabon, lise se si. M al met timoun mwen nan kolèj pito. Pou l al peye konbyen mil dola. Alòske nan lise w peye 100 dola, 1000 goud, ou met timoun ou lekòl. Mentnan, etandone nou gen yon peyi ki p ap fonksyone, nou gen yon leta disfonksyonèl, sa vin fè, Sa vin fè, sa yo te tabli kòm mit lan kòmanse baze kòm reyalite kote y ap lise yo la, pa, administrasyon lise kounye a bagay tèt chaje nèt. Se koze politik ak lajan k ap jere. Mentnan, mwen menm la m te lise. M pa konn si se estim nan ki te twòp. M te tèlman fyè m lekòl lise, men. M pa gen kote m rive pou m pa di yon moun e lise m soti. E jiskaprezan, swiv sa menm nan politik. Nèg la ap fè kanpay li, premye bagay pou l di w, e nan lise m te lekòl. Poukisa? Ou konprann? Lè nèg la pase nan yon fakilte de leta, zanmi, ouvè l ouvè bouch li, l di mwen men nan leta m fè etid mwen. Tout tande w tande marjinalizasyon ekonomik, politik pou fè lekòl prive yo pi byen mache. Men kout ke kout zanmi, lè lise di w l ap fè lekòl. Monchè, fò leve bonè pou bat elèv. Monchè, m fè lè la. M ap fè yon semèn m pa gen pwofesè. M al nan egzamen. M konpoze nan yon sal ki gen yon seri de gwo lekòl nan vil la la k fè lè la. Nou tout konn gwo lekòl ki fè lè la. M rive nan sal la, mon elèv lise mèt! E nou k fè filozofi. E nou gen ar sou nou. Men poutan, e pa travay nou travay ke sa. Sa vle di, nivo efò a, jan w te di l talè a, kòm nou pa gen pwofesè, nou tèlman fè efò. Nou bay sa nou bay la. Monchè, m te toujou fyè. Lè yon moun di m ou se elèv lise, m di w m fyè, monchè. Ay, sa pa t rive, jan l pa t rive sou ou a, li pa t rive sou mwen tou. Sa pa t okenn pwoblèm pou mwen menm. Ay, jiskaprezan, m kapab di, bon, al lekòl lise m nan, fè m konprann efò mwen dwe fè entelektyèlman pou m avanse. Èske w konprann? M pa gen pou m tann moun vin ban mwen. Konnen m ka aprann menm. Ou konprann? A di lise fè yon pakèt bagay nan vi m, mezanmi. E m panse menm si m pa foure l nan lit ke m ta gen pou m mennen, nou tout konnen lise mande yon bon pase men ladan l. Fè lise vin lise l te ye avan an. Lise sou-estime, menm sou Duvalier l te ye a. Ann fè l tounen sa l te ye a. Lekòl li te ye a. Ou konprann? Se pa politik k ap dirije lekòl, se administrasyon lekòl ki pou dirije lekòl. Ou konprann? Alèz. So, an nou pale toujou de lit w ap mennen an. Konkrètman, jounen jodi an, kisa w gentan akonpli? Konkrètman? Yeah, nan lit lan. E, tou dabò, n ap mansyone sa m gen kòm lit aktif. Depi kèk tan. Sa gen anviwon 3 zan depi m lanse m nan yon kanpay ak yon goumen kont eksplwatasyon seksyèl dans les milieux scolaires. Sa vle di, kont pwofesè, responsab lekòl, direktè ki ap pwofite de pozisyon yo pou kouche, vyole, asele, eksplwate elèv. E m pral ba w sa k fè m te lanse m nan lit konsa. M ta pral mande w sa k deklennche sa. Vwala. Pandan m UNASMO, m te gen yon bon zanmi m ki te pwopoze m al fè kou nan yon lekòl. Epi, lè m rive lekòl la, jèn gason, m fèk fin lekòl, apèn 22 zan, m te gen lè sa. Non menm ti sa yo m pa t gen pou m ta di m sanble yon granmoun. Epi, lè m rive lekòl la, m gen anviwon katrè de tan kou. Gon tandans k ap degaje lekòl la. Se kòmsi timoun yo pran tout pwofesè kòm elèv parèy yo. Elèv la pa gen okenn pwoblèm pou l parèt sou w la pou l di w, m bezwen nimewo telefòn ou. Sa w panse si m vin lakay ou? Li ofri w kò l nòmalman. Klè konsa? O o. Mentnan, m fè yon refleksyon. M di tèt mwen, èske se konsa lekòl ta dwe ye? Lè sa a, nou poko konnen vre kisa reyalite a ye. Ok. Epi, ou panse foli an se ka timoun yo sèlman ye? Vwala. M gon bon, m gon direktè lekòl ki zanmi mwen, se direktè Kiskeya, Yvel Calixte, son papa pou mwen, monchè, son bon zanmi. Li konn abitye pale avè m sou sa. Men li toujou ap di sa. Li konn ap pale de etik. Kounye a, pèsonèlman, m al chache konnen kisa etik sa ye. M vin wè, ou pa ka dekante edikasyon ak etik pwofesyonèl. Pa gen lekòl san moralite. Pa gen edikasyon san moralite. Paske son menm nanm zanj ki nan mwen. Vwala. Mentnan, m poko konprann toujou. M al fè ti rechèch mwen. Men monchè, sou gras Bondye do fè m, m te toujou, an rapò avèk travay mwen, monchè, m te toujou diferan pa rapò avèk lè m deyò travay mwen. Lè m nan travay, se travay m vin travay. E sa fè gon seri deriv m potko janm tonbe ladan yo e m p ap janm tonbe ladan yo, zanmi. Mwen fè ti ankèt pa m. M konnen anndan lekòl sa, frè m. Ou konn sa pwofesè yo fè? Lè pwofesè sa fin kouche demwazèl sa, l al kot pwofesè parèy li yo, li di m fè sa deja. Sa pou ou. Y ap challenge. A zanmi! Nan ane lekòl sa, gen yon responsab disiplin ki kouche plis ke 13 jenn fi pandan ane a. Kounye a, nan ki nivo klas? Oh oh, de S1 a S4 zanmi, timoun 16, 17 an, tout sa k vini, baton! Mon pote, mon ami, mon frère, Lè m gen jan de enfòmasyon sa yo, m pa dòmi non. M ap reflechi, èske se sa k ta dwe lekòl vre? M konn al fè kou frè m. Klas pa ka travay akoz te gon goumen nan klas la pou yon pwofesè wi. De elèv, m rive, yo di mèt la men sa k te gen la wi. Ti sa k pi inosan an li menm l ap ba w enfòmasyon paske l pa renmen sa k ap fèt la. Men lòt yo, se nòmal. Se nòmal pou yo. Epi m gon matant mwen, monchè, Margaret Romulus, se, mwen menm di se yon dezyèm manman. M konn pale sa avè l. E li menm tou, li ban mwen diskou ke l te resevwa lè l te lekòl. Bon, m ap pataje sa. Li te di yon lè, gon pwofesè ki pwopoze l vin lakay li, li di pwofesè a l pa ka vin lakay li. Pwofesè a di l, bon, ou bezwen reyisi nan lavi w, w ap sere afè w. Men toutotan m ap grandi, m di, monchè, bagay sa pa ka konsa. Si lekòl fèt konsa, ki kote sa prale? Kisa m kapab transmèt yon moun san moralite? Zanmi, ou te mèt te gen tout respè l te ka ye pou mwen an. Ou depi etikman m pa kòrèk, pa gen anyen m fè devan w k ap bon vre. Klèman. Etikman depi m pa kòrèk. Ebyen, apati de la, mwen di, gon bagay ki dwe chanje. Lè m kontakte pwofesè, kontakte moun ki gen plis eksperyans pase m, ou konn tout sa yo di m, ou wè P. Ah monchè! Si m kontakte 10 moun ki gen eksperyans pase m nan domèn nan, 9 di m wè P. On grenn nan ap di m, se danje wi. M di men nou tout, li nòmal? Non li pa nòmal. Men poukisa l pa ka chanje? Paske l danje. Sa k fè l danje? Nèg ki ladan l yo prè pou yo fè nenpòt bagay pou yo pwoteje repitasyon yo. Men pou yo pwoteje repitasyon yo, poukisa yo pa aplike règ etik yo? Non. Èske n panse lekòl ka kontinye konsa? Non. Men kisa n dwe fè? Men ou menm kòman w fè pa pè? Sa ka avè w? Monchè, si y ap pale de sa k avè m, se moun ki gen menm ideyoloji avè m. Moun ki konprann peyi menm jan avè m. Moun ki konprann ki wòl edikasyon jwe anndan yon peyi menm jan avè m ki avè m. Anyen ankò. Ok. Kounye a, èske sa pa t mande pou pran rekil nan milye eskolè lan, pou pa nan fwote a pwofesè ankò? Paske. Non. Non. Ou toujou aktif? M anseye. Aktyèlman, m ap anseye nan anviwon 4, 4 lekòl nan Leyogàn. Lekòl ki plen elèv, plen pwofesè ki koni, lè m kwaze avè yo, se donk se kòrèk. Se sa k fè, m ap reponn kesyon sa k fè m di w m pa pè. Ou konn mande tèt ou poukisa jèn 1946 yo pa t pè lanse yon mouvman kont Lescot? Sa k fè yon pakèt jèn, Jacques Stephen Alexis pa t pè fas a Duvalier, menm si l te mouri? Jèn ki t ap goumen chèche yo jete rejim Jean Claude Duvalier a, sa k fè yo pa t pè? Yon sèl bagay ki di sa, lanmou pou peyi yo, anyen ankò. Lanmou peyi yo. Te gen yon tire Matisan zanmi. Gon nèg ki travèse a pye l al dèyè mennaj li ki te lekòl wi. M tande sa, gon nèg ki di m nèg sa fou. Non, li pa fou. Li pa fou? Non, li pa fou. L al dèyè mennaj li, li vin avè l. Anba bal. Lanmou. Men èske l pa t ka kanpe, tann tire a fini pou l travèse? Zanmi, mennaj li te ka pran bal tou kote l te ye a. Li pa t nan bon pozisyon. Men a travèse al dèyè mennaj li. Lanmou pou madanm ni. Sa k fè m pa pè? Lanmou pou peyi m. M pa gen anyen k anime m ankò non men. M pa bezwen vizibilite. M pa bezwen anyen, m pa bezwen enterè. Sèl bagay ki anime m, lanmou pou peyi m. Paske m konnen san etik pa ka gen edikasyon. Zanmi, sa gen plis ke 3 zan, m lanse m. Premye kote m sonje m ouvè bouch mwen, m ouvè m pale ba sa se nan yon reyinyon pwofesè. M chita nan yon reyinyon pwofesè nan menm lekòl sa m t ap di w la. Reyinyon anyèl la fèt, tout pwofesè la, responsab disiplin nan la, epi tout pawòl la pale sof sa. Lajan pale, antre lekòl pale, m tande reyinyon pral fini, sa pa pale. M di monchè m gon pawòl pou m di la. Men direktè a se t on bon grenn tou. M konnen m gen anpil respè pou li. Epi m di direktè a, èske w pa okouran, anndan lekòl la, nèg yo ap fè challenge avèk jenn fanm yo, kouche agoch adwat, nèg met men nan. Tande, tande. Èske w pa okouran tou, ou gen nèg la k ap kouche plis pase 10 jenn fi pandan yon ane lekòl? Misye sezi. Misye di m tande sa yo, pa gen prèv. M di m tande, m konnen. Direktè, wè, direktè lekòl sa, jis kounye a, yon bon patnè m toujou ap pale avè m sou sa. Men selon ou menm, èske direktè a, misye pa fayi ak misyon l? Poukisa w ap edike pitit moun? E w pa ka gen kontwòl sa. Pifò minè, li rare petèt pou yon timoun, an gen de lekòl, li rare pou yon timoun gen 18 an nan filo. Oubyen di, Vwala, se minè. Se minè. Poukisa w tande pitit moun ki nan men w, w ap edike pwofesè ki majè, ki gentan fè yon vi ap eksplwate yo seksyèlman, ou pa ankete? Ban m ba w done sa anplis, misye gen lekòl la, misye pa stab nan lekòl la. Misye se sèlman vini, vin bay rapò, peye, ale ankò. Ok. Misye t ap travay lavil. Men lè misye fin fè reyinyon pwofesè a, li tounen pou l vin dirije lekòl la. Se sa k fè l fè reyinyon an. Misye pa t tèlman voye moun ale apre sa. Sa k te vin mete swadizan m an danje. Moun ap di m, m fè nèg pèdi travay yo, m se di, m se ta. Men m te ret la, m fonksyone Kafou, m anseye lekòl la, eksetera. Ou pa resevwa okenn atak? Nan bouch! Nèg ap di m p ap pase la. Nèg ap di sesi sela. Sa m fè a m ap peye l. Men m pa t janm wè yon nèg rive sou mwen yon fwa non, vin di m men kisa k ap fèt. Ah bon? Non. Ok, kounye a, vrè pledwaye a, ki kote w sipoze fè l? Li bon pou fè l sou rezo yo. Èske w sipoze fè l premyèman bò kote direktè yo, pou yo konnen ki tip de moun yo ap angaje nan lekòl yo? Ou di mwens, ou sipoze fè l bò kote paran e elèv? E se kòmkwa ou dispatche tout moun ki ta dwe resevwa fòmasyon an. An gwo, tout moun dwe jwenn pledwaye a. Non, ki moun ki dwe resevwa l an premye? An premye nan peyi nou ye la, li ta dwe ministè edikasyon nasyonal. Klèman. Tankou pledwaye a, m sòti yon videyo dènyeman sou sa. M wè l. Men mwen, pou ane a, m te fikse fè anviwon 10 konferans sou sa. M te fè anviwon 7 avan videyo a. Di pou ane a la, m fè 7 konferans kote m pale sou sijè sa. Nan lekòl, nan kad yon seri òganizasyon, e m ale nan 2 emisyon sou sa deja. Sa vle di, se yon bagay m ap pale lontan. E afòs ke m pale l, m p ap ba w manti, bagay la kòmanse bougonnen pa anba la. Gen anpil paran k kòmanse plenyen. Gen direktè lekòl tou k kòmanse ouvè je yo. Gen nèg ki kontakte m ke m konnen, ki mande m ki estrikti yo panse yo ka mete sou plas pou sa. Sa vle di gen nèg ki kòmanse pran konsyans de sa. Gen timoun tou ki t ap sibi, afòs ke yo pede tande sa repete kounye a, paske l te yon sijè tabou. Anben kounye a yo kòmanse pote plent. Sa di gon ti mouvman k ap fèt pa anba. Mwen avè w n konnen, pa gen pwoblèm nou vle rezoud sou plan sosyal ou politik, fò l pale avan. Konprann? Anben, sa k fè m kwè. Pale, m ap pale a, jan w te di a, se pou tout moun tande. Men ofon, tankou nan pledwaye m nan, m voye yon mesaj klè bay ministè edikasyon nasyonal. Si n ap fè lekòl, omwen nou dwe gon estrikti ki siveye koze etik anndan peyi an. M t ap fè yon devwa dènyèman pou mèt nan fakilte a. Majorite peyi m al gade koze edikasyon, devwa m nan se te etik e edikasyon. M pa di pwofesè a konn sa l ap fè, li ban m sa menm kòm sijè. Tout sa m fè rechèch sou yo a, Kanada, Frans, Etazini, Swis, lòt peyi, yo gen yon komite menm pou sa ki moute yon chat, yon chat ki gen tout règleman etik yon pwofesè dwe swiv vizavi elèv. An Ayiti pa gen l non. Goumen m goumen la, tout rechèch m fè, tout dokiman, moun m kontakte, yo di m pa gen bagay konsa. Men kounye an, se kiyès ki pwofesè an Ayiti? Bon, ann bay bagay la lojik, pwofesè an Ayiti se tout nèg ki kanpe devan yon klas avèk yon bra, yon krè nan men l. Men kiyès ki dwe pwofesè kounye a? Men se sa m pral mande w. Yon moun ki dwe pwofesè, se yon moun 1, ki gen kapasite entèlektyèl oubyen pakèdj entèlektyèl pou l anseye, e se yon moun tou ki pran de fòmasyon metodolojik e pedagojik pou l anseye. On nèg ki, m ap ba lajan l ye a, on nèg ki fèk fin lekòl, malgre mwen menm se konsa m kòmanse wi, wè m pa ba lajan l ye a, on nèg ki fèk fin lekòl pa an mezi vrèman pou l al kenbe yon krè fas a yon gwoup elèv. Ou ka gen pakèdj entèlektyèl la, ou bon nan chimi, ou bon nan matematik, men e pedagoji a, e metodoloji a, e etik la, se la pou yo anseye w li. Ebyen se sa konn vin rive ke jounen jodi a, povrete a fè an Ayiti, on seri nèg ki pa t janm gen vizyon anseye, yo fin lekòl, yo pa wè moute, yo pa wè desann, yo gon bon patnè yo ki gon lekòl, epi ki rele yo, ki di yo, monchè, men m gon dezè de tan kou la, ou bon nan matematik, vin fè l. Ebyen nèg sa lè l rive fas a elèv la, se pa tout, m p ap jeneralize ka a, lè l rive fas a elèv la, l jwenn bèl jenn ti fanm, byen anfòm, sa ap rele grimèl, timoun yo, yo pral di se yo k cho, se yo k sesi, ebyen li pa t resevwa okenn fòmasyon metodolojik, pedagojik ni etik. Kisa w di l fè? Rara lage yo. Rara lage. E menm nèg sa k ap anboche yo a, li p ap mete yo chita pandan yon 10 minit pou l di, monchè, men kisa ki ansèyman? Mwen menm, vakans konn rive la, m konn fè espre m ap tcheke Leyogàn. Pa gen de lekòl non k fè fòmasyon pou pwofesè. Alòske chak antre lekòl ta dwe gen yon fòmasyon metodolojik, pedagojik e etik wi pou pwofesè. Menm si l konnen l deja, l fè lekòl nòmal siperyè, fò l chita tande kisa k genyen kòm estrateji pedagojik pou ane a wi. Se lè w pral tou fè pase sa w genyen kòm règleman entèn. Èske w wè? Yo pa fè l non. Men, nan ka sa, zanmi, ou pa ka pa gen jan de edikasyon sa. Èske w wè? Bagay la anpil wi, zanmi. Se yon pakèt bagay li ye. Epi, mwen menm, m fè konferans, m fè pledwaye, m ekri revi, m voye ale sou sa. E m gon dokiman m prepare la menm, sou sa k ta dwe prezante kòm etik nan edikasyon. Lè m fin pibliye l, y a fè sa yo vle avè l. Men m konnen l la. Kounye a, ban m poze yon kesyon ki enpòtan. Ann di yon jèn de S1 a S4 k ap gade show sa la, ki pa konprann oubyen ki pa mezire pwa konsekans bay yon pwofesè abize l kapab genyen sou lavi l, kisa w te ka di l? Se yon kesyon m souvan jwenn. Menm elèv konn poze m kesyon sa a. Elèv wi, konn di m, Mesye Kenley, kisa sa gen kòm pwoblèm? Jodi a la, pandan m ap vin nan emisyon an, mwen nan yon babè, epi misye wè videyo a, misye di m, a m wè videyo la, bagay, m di a, e vre? Bagay, li di, a men m pa gen pwoblèm nan, non, kon seri de bèl elèv, bagay. Monchè, se cheve m t ap fè, monchè chita. M silans, m fè cheve. Ou imajine nèg sa k pwofesè? Vwala. Men nan se kisa? Vrèman vre, anpil, anpil elèv pa wè sa sa genyen kòm konsekans. Paske yo nan yon pozisyon kote yo nòmalize sa. Si sa te yon pwoblèm o debi, ou t ap leve nan kilti a, ou t ap konnen l se yon pwoblèm. Men yo tèlman wè pwofesè a tèlman parèt a yon diskou ki plizoumwen lojik sou li, yo pa wè pwoblèm sa genyen. Ebyen, kite m ta di yon jèn ki nan sitiyasyon sa, premye bagay m ap di l, etik la, se pa pou elèv la li ye, se pou pwofesè a. Sa vle di, pa okipe okenn diskou moun k ap vin di w, elèv sa ne cho, elèv sa anlè, elèv sa li majè. Yo pral ba w tout diskou sou elèv la. Premye bagay pou w note, se ke etik la, se pa pou ou menm ki elèv la, se pou pwofesè la li ye. Sa vle di ou pa ka lage tò nan okenn ka sou do elèv la. Nenpòt moun ki ta oze di, si pwofesè sa fè sa, se paske elèv la fè sa, se yon moun ki pa konprann lojik la. Elèv pa ka antò nan pozisyon sa. Paske etik la pa etik elèv, se etik pwofesè la. Dezyèm aspè, li pral genyen konsekans a lon tèm sou. M p ap jeneralize l ankò, men, jeneralman, pwofesè a pa bezwen elèv la kòm mennaj, kòm madanm. Alèz, alèz. On nèg ki nan, menm si l ta pi jèn, 25, 26, 26 an. On timoun ki nan S2, S3, menm si l ta nan S4. Akoz de ou se pwofesè, ou gentan gon asandans psikolojik sou li. Li gentan wè w kòm on mantò, kòm on dye devan l. Ou se pwofesè a. Se yon fyète pou li pou l ta pwofesè la. Sa vle di, ou pa bezwen fè okenn efò l pot tèt li vini. Ou panse pwofesè sa a, se paske l wè nan ou yon fanm ki ka vin madanm li demen k fè l pral fè yon bagay avè w? Non! Non! Zanmi, m konnen istwa elèv ki touye tèt yo apre yon relasyon ak pwofesè. Gen pwofesè k konn fin kouche timoun nan, epi l vante tèt li ladan l. Oubyen, fason l trete elèv la nan klas fè tout timoun vin wè elèv la mal. Gen timoun k ap chanje lekòl akoz de bagay sa. Li te lekòl la, pwofesè sa kouche, pwofesè sa vante tèt li, li pa ka ret lekòl la ankò akoz ti zanmi k ap fawouche l. On elèv sou, pou wè enpak la, se a lon tèm pou ale. Pa gade kounya non. Si w ap gade kounya, w ap santi w o jwa. Pwofesè a renmen w, gwo koze, l ap ba w nòt, ou pa bezwen fè twòp efò. E se bèl bagay pou ou menm. Gade l aprè 5 an. Ki kote sa prale? On lòt bagay tou. Lè w se yon sòt de yon ti nwaj, yon timoun. Aprè 5 an frè m, timoun sa ka rekwaze pwofesè sa nan lari. Epi l ka di, yow, e te pou misye m te gen tèl santiman. Vwala! Pyedestal li te a, li p ap sou li ankò aprè 5 an. An jeneral, se pa pèsonaj la non l renmen. Pozisyon an. Vwala! Se paske l pa. Wi! Se sa w reprezante. Zanmi, m pral ba w eksperyans monchè. Direktè sa a, m te di w la, m t ap travay nan lekòl li. M sa tèlman wè. Monchè, youn nan avantaj m te genyen, petèt nou pa t gen twòp responsablite, ti kòb nou touche n achte rad. N achte pafen. Lè n al travay, bagay nòmal, ti jenn gason, a, ti jenn fi, m pa t janm konn bay nimewo m nan klas. Monchè, misye tèlman wè bagay la egzajere, misye voye teste m. Se rele, oh, se rele elèv. Se mwen ki te pale bagay la nan reyinyon. Èske l nòmal? Se aprè m pral konnen voye teste m. Sa vle di, misye tèlman wè bagay la, bagay la te pale nan reyinyon, e misye wè ki jan de pwofesè m ye, misye bezwen wè èske tout bon moun misye pou moutre li a sa l ye vre. Misye gen elèv li rele, li di, Nèg yo ap jwe a pitit moun, wi. Ah, monchè, a pitit moun, ou voye teste. Èske w konprann? Ann di w te tonbe nan pyèj. Sa ale. Èske w konprann lide? Kounye a, ou t ap kouche timoun nan, ou kite l, epi l t ap mete w deyò lekòl la. Epi timoun nan tou, sa k fèt la, l fèt nèt. Èske w konprann? Men, jeneralman, jan m di w lan, nou te konn sa sa vle etik, nou te konn sa n te vle. Aprè, misye pral felisite m nan fen ane a, monchè. Felisite m. Wè, entèl te vin kote mwen ki te voye l. Ou konprann? Monchè, an gwo, an gwo, sou aspè sa, m panse m kapab di, jan w te di talè a, m pa pè. Zanmi m, fanmi m toujou ap pale sou sa avè m. M poko janm devlope santiman sa vizavi sa. Paske m twouve, pè m nan pa enpòtan fas a moun k ap sibi bagay sa yo. Zanmi, gen moun ki, jan m di w la, se gen moun ki pèdi lavi yo akoz yon bagay, ki pèdi karyè yo, ki pèdi pèsonalite yo, diyite yo. Monchè, e pa pè m nan k pral pi enpòtan la, monchè. Pi enpòtan la, se wè sa sispann, gon estrikti ki monte, yon sistèm de kontrent ki pou pwoteje elèv yo fas a predatè seksyèl sa yo. Pwen ba. Klèman. Men kounye a, èske gen lekòl ki travay de konsè ak ou pou kòmanse kont eksplwatasyon sa a? Ya, gen plizyè lekòl. M pa konn si m ka site non la. Non, ou ka. Gen plizyè lekòl. Pa egzanp, genyen Enstitisyon Miks Teyofil Kafou. Te dakò, te direktè jeneral te dandi ansanm avèk mwen sou sa. Mwen genyen CECED, Sant Detid Klasik Emile Durkheim, ki te Gresye, kounye a ki Signo. Monchè, wo sou administrasyon dandi sou sa tou. Dayè nan pledwaye m yo menm gen logo yo dèyè l. Apre sa, anfèt, pa gen lòt lekòl vrèman, men m gen kèk direktè lekòl ke m fè konfyans mwen menm. Si sa ta rive m tonbe, m trayi nan konfyans mwen, m pa konnen, men jiskaprezan se nèg ke m konnen etikman mwen menm, ki kòrèk. Apre sa, nou gen kèk òganizasyon tou k ap lite kont bagay sa yo, avèk kèk zanmi enfliyan m konnen, monchè, ki dandi nan lit sa tou. Men byen domaj, jan m t ap di l lan, se pa tout moun ki te prè pou yo pale sa. Se vre, gen anpil moun ki pa dakò avè l, wi. Yo la, men yo pa prè pou yo pale sa. Yo panse ke pale sa se mete karyè yo an je. E vrèman vre, karyè yo an je. Mwen menm pèsonèlman, gen lekòl ki fè m konnen klèman w p ap janm anboche m akoz de pozisyon m, paske sa ap mete an peril kò pwofesoral yo a. Ou konprann lide? Hein? Lòt la di w ke, monchè, si w la, men ki pwoblèm sa ap poze. Ou gen di, gen pwofesè lekòl tou, nèg ki te anseye m, ki te konsa avè m. Lè m fin pran pozisyon m, monchè, o, nèg sa yo, lè yo wè m nan lari menm salye yo p ap salye m ankò. Paske yo twouve ke petèt m parèt awogan, dat bagay sa la pou se ou menm ki panse w ka mete yon fren ladan l. Se egzajere. E paran yo menn, sa paran yo sipoze fè? M ap imajine yon paran la ki te ka, k ap gade show a, ki ka rete li enpwisan. Paske ann di, gen de lekòl ki chwazi pa anboche de pwofesè tankou w pou pwoteje kò pwofesoral yo a. Sa ki gen anndan pwoteje kò pwofesoral la, se aksepte l a tout enpèfeksyon l. Jan l ye a. Nan ka sa, paran yo, gen paran ki avize. Gen paran ki plizoumwen konnen sa yo dwe fè nan ka sa. Gen de pwosedi jiridik kont sa. M ka pa ka atake l pou eksplwatasyon seksyèl nan milye eskolè, pa gen bagaj jiridik sou sa. Yo poko lejifere sou sa. Sou relasyon pwofesè ak elèv. Men gen bagay sou detounman minè. Gen paran ki avize konn sa pou yo fè. Gen plizyè paran m konnen ki fè demach sa yo deja. Yo konnen. Bon, m te gon istwa. Menm si nan istwa yo chanje non viktim nan. E se yon pwofesè ki te ansent yon timoun 16 an, ki t ap fè S2. Pwosedi legal la, lekòl la pa t ka fè l, paran fè l. Pou detounman minè, yon timoun 16 an. L ansent li, ti pitit la avòte, l manke mouri. E avòte a, silvouplè. E presyon pwofesè a. E pa paran non. A 16 an, ou fòse pitit moun nan. Fòse pitit. Se yon bagay ki pede fèt la monchè. Pwofesè ki ansent pitit moun yo ka fè presyon sou paran pou sa pa pale, pou fè timoun nan jete l. Zanmi, toutotan l pa pale, pèsonn p ap wè nivo gravite a. Non, nou grav. Zanmi, moun, se yon bagay, se yon iceberg. Lè w nik rete w di pwofesè ap kouche elèv. Se yon ti tèt ou wè. E, al gad konsekans yo. Se yon bagay ki grav wi menn. Grav wi. Lekòl, gen lekòl ki kraze akoz de bagay sa wi. Kraze nèt tonbe sou akoz yon pwofesè ki t ap degaje la elèv anndan epi paran an vin wè bagay la egzajere, etire timoun, etire timoun. Pwofesè sa ou konn etire l nan yon lekòl pou sa epi l al nan yon lòt lekòl pran l. Ou mete l deyò nan yon lekòl paske l ap fè deriv sa, yon lòt lekòl pran pwofesè sa. Men kounye a, èske nou gen yon red list pou, kòmsi, èske ou vle fòme yon òganizasyon anvan kont sa? Monchè, jiskaprezan m ap travay de manyè otonòm, m pa twò depan. M gen sipò yon pakèt òganizasyon k ap goumen pou dwa moun. Men mwen menm pèsonèlman, m nan tèt yon òganizasyon ki se San Tabou. San Tabou se alafwa yon platfòm e yon òganizasyon. E pati sa, San Tabou poko vrèman touche li. Men, an gwo, m pa wè se yon òganizasyon oubyen se mwen ki pou fè l. Leta ki dwe fè l. Ok. Kounye a, ban m mande w, èske w gen yon shortlist de pwofesè ou idantifye avèk prèv ki nan fè eksplwatasyon seksyèl sou elèv an milye eskolè, epi ou te ka adrese lis sa a bay ministè de ledikasyon nasyonal, menm si toutfwa ou ta bezwen l, pou anpeche pwofesè sa a al yon lòt kote, al eksplwate pitit moun? Mwen menm pèsonèlman, non. M pa gen yon shortlist jodi a. Drese yon lis avèk non, prèv, eksetera. Men, m konnen pwofesè, prèv tanjib ki nan pratik sa. Mwen konn poukisa se pa mwen k ap ki dwe drese yon lis pou m bay ministè a. Se deresponsabilize yo antanke antite. M ap gade, jan m te di w la, m fè de rechèch sou sa. Mwen menm, antanke senp endividi, sa w wè m ap fè a la, se li mwen nan pozisyon pou m fè. Men moun ki nan pozisyon pou drese lis sa avèk pwosedi legal la, li pa ka mwen menm. Li se moun ki la, jiridikman la, pou sa. Pa egzanp, si m ta vin fè pati yon antite nan ministè edikasyon nasyonal ki responsab sa, la, mwen nan pozisyon pou m drese shortlist sa pou m mennen batay la. Men la kote m ye a, nan pozisyon m ye a, se sansibilizasyon m kapab fè. Se devwale m kapab devwale. Se atire m kapab atire atansyon yo sou pwoblèm nan. Men e si yo fè lasoudorèy? Si yo fè l? Lasoudorèy. N ap kenbe yo jiskaske yo wè l. E, zanmi, peyi a pa p ret konsa non, zanmi. Se yon afimasyon. Se pa yon bagay m sipoze non. Peyi a pa p ret konsa non. Jou peyi sa gon Leta ki gen nen nan figi l. Sa yo se pa bagay y ap met sou kote non. Dayè m panse on nèg k ap fè peyi la, pran l pran Ayiti l fin rezoud pwoblèm ensekirite a, kote l dwe ale se nan edikasyon. Èske w konprann sa m vle di an? Mwen konprann. Sa vle di, demach sa yo, otorite an plas yo, mwen la pou m kanalize, m la pou m fè bri a, m la pou m fè mobilizasyon an. Men yo la tou pou yo mete pwosedi yo an plas. Se sa. Yeah, nou dakò. Kounye a, ki plan w pou ane 2026 la avèk mouvman sa? 2026, m angaje m la, aprè pledwaye a ki vrèman fè chemen li, anpil moun kontakte m sou sa, avoka, nèg ki te kandida o sena, gen nèg tou ki te senatè, ki kontakte m, ki pale sou pozisyon. Men nèg sa yo plis politik y ap fè, kòmsi di jan yo ta rantre nan kan yo, eksetera. Men, objektif la se kolekte done pou m genyen plis fè k ap rann ke yon pwochèn pledwaye oubyen yon dokiman pi lou pou m soumèt bay ministè edikasyon nasyonal la. Oubyen tou, mete sou pye yon petisyon siyen pa plizyè direktè lekòl, kote ladan l nou drese sa k ta dwe genyen kòm règleman. Petèt Leta kapab pa vle pran l an konsiderasyon, men ann imajine gen yon pakèt lekòl ki ta pran l an konsiderasyon. Oubyen ann imajine tout lekòl, bon, kòm mwen Leyogàn a Leyogàn, ta kòmanse yo di n ap pran règleman sa a ki siyen pa tout direktè lekòl yo an konsiderasyon. Kote, sou lekòl, men ki sa k dwe gen kòm règleman, kòm relasyon k ap dwe gen ant pwofesè avèk elèv. Sa ap deja yon gwo pwen. Vwala, se sa m gen kòm pwojè ki ap ekri pou m kontinye batay sa a toutotan nou an vi. Monchè, batay la enpòtan, li menm plis ki enpòtan, se vital, paske il s'agit de avni timoun, avni timoun, timoun ke nou sipoze fòme, se kòm ou gen yon jèn plant k ap leve, epi ou voye l lakay mwen, pou m ta kòmsi, m ap itilize mo aptitid, men se pa vrè mo a, pou m ta ba l de bòn aptitid, pou li bay bon fwi, epi mwen menm, m ap fè afè pa m avè l. W ap rache rasin li. Dènyèman, m gon ti sekans nan yon emisyon m te pran, m te pibliye. Se rezonman sa m te fè ladan l. On paran, on imajine on paran depi 3 zan l pran timoun li an l mennen l lekòl. A 7 è, l ap vin dèyè l a 1 è. Ou wè nivo konfyans li fè w? Pitit ki sot nan zantray li a, li pote l ba ou, l pa konn sa w fè avè l, se ou ki responsab pou ba l manje, li lage l nan men w. Depi nan 3 zan. Mentnan, a pi wo nivo a tou, se menm bagay la. Paran an prepare timoun li an, l ba l kòb, li peye lekòl la, l fè inifòm, eksetera. Epi l voye timoun sa nan men w. De 7 è, kan nan nivo segondè la, kounye a, timoun nan lekòl a 7 è, ap antre lakay li 2 è, 3 è. Ou yon nivo konfyans li ba w. Timoun ki sot nan zantray li a, l ap depanse pou li a, l lage l nan men w. Men pou fè kisa? Se pou fè edikasyon l. Ede l pou l vin yon pi bon moun demen. Epi ou menm, ki responsab sa, ou vyole konfyans paran fè w la, ou vyole konfyans timoun nan fè w la, ou vyole konfyans sosyete a fè w antanke pwofesè, pou fè kisa? Pou konble dezi seksyèl ou, pran timoun nan. Genyen se vyòl li ye. Fè timoun nan vin lakay li, fòse l kouche avè l. Genyen tou, se manipilasyon, purman manipilasyon. Èske w konprann? Gen k fè timoun nan vin pa gen estim pou kò l. Lè w pran yon timoun ou voye l sou tablo menm pou te ka gad dèyè l. Gad gwosè dèyè w, gad sesi, gad sela, ou anfòm papa. Yon kòmantè yon pwofesè sou yon elèv. Se grav! Èske w wè? Nou wè. Lè paran sa a chita lakay li, li panse timoun li an l ap resevwa yon bon edikasyon, e men sa yon pwofesè ap fè l. Se pa tout non, an jeneral gen bon grenn pwofesè nan sistèm nan, bon bagay. Men gen tou zanmi, pa gen ki mo m ta itilize pou m dekri yo. Tèlman moralman yo pa bon. Monchè, lit lan li vrèman enpòtan e mwen vle atire atansyon tout moun sou sa, kit ou se pwofesè, kit ou se paran, kit ou se prensipalman elèv, paske ou gen dwa ap chèche tèt ou toujou, ou poko konn kiyès ou ye. M sonje m te di l nan entwodiksyon show a, jenerasyon pa nou an youn nan bagay ke youn nan konba ke nou ap mennen se konn tèt nou, se konn kiyès nou ye, se konn kisa nou vle ye. And li pa fasil pou toujou konn kisa w vle ye e youn nan bagay ke m ap di w, ou ka toujou wè yon pwofesè ou ideyalize l, ou ka wè misye kòm mesye marye w, se nan tèt ou sa ye, konnen ke moun sa gentan gen de eksperyans ke li fè, li gentan gen yon vi li gen dwa ap mennen e èske l pral gen pasyans pou l ret tann ou? Èske l pral gen pasyans pou l soumèt avèk tout kapris ou yo? Paske ou jèn, w ap vrèman kaprisyez. Ou p ap yes pou tout bagay. Jan Gracia Delva di l nan chante l lan, amen li se yes. So, ou p ap toujou di yes pou tout bagay. W ap reflechi anvan, w ap sou dout. Èske moun sa vrèman l ap konprann ou? Èske moun sa li kapab fè w gen yon grandè? Èske l ka grandi w? Èske l ka fè w santi w pi fòt ke jan ke w ye a? Sa yo, li pa sèten ke w pral toujou jwenn yo nan men yon pwofesè. Elèv, nou sipoze pran gad nou. Rete sou gad nou, evite, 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 se enpòtan paske avni w vrèman enpòtan. Avni w se jodi an pou prepare l. Kounye an, Kenley, nou prale nan yon lòt chapit. Nou gentan fini avèk lit lan. Nou pral pale kounye an de San Tabou. Ya, San Tabou ki ap vrèman kartone sou rezo a. Nou gen emisyon, le jou ke nou ta rele m, m ap tou kraze telefòn mwen. Nou pap jwenn nimewo m. Nou pap jwenn nimewo m tou. Nou pap jwenn nimewo m tou. So, pale nou de San Tabou, man. Poukisa non an? Premye kesyon m ap poze w sou sa. Anfèt, m pral ba w rezon non an, non, men, rezon non an, men m pa t la non lè non an t ap, m pral ba w istwa a byen. San Tabou se te yon inisyativ de Nensley Rocher. Misye yo konnen sou non Lil Boy. Pastè Lil Boy. Misye te gen lide fè yon emisyon ki rele San Tabou Show. Nou konn emisyon sa sou platfòm nan. Epi, li te, bon, m p ap di San Tabou, li te anvi fè yon emisyon. Epi, te gen plizyè zanmi ki te la, k ap chache non, eksetera. Men yo di se ta yon emisyon pou moun pale, pale tout bagay. Tout sa moun ta dwe pale, pale l. Epi gen yon zanmi ki te la, Britney Destin, ki te la, di, men rele l San Tabou! Ah, San Tabou, San Tabou. Sa wi, tout bagay ap pale, San Tabou. E vrèman, men non, non, lè sa m potko la non. Men lè emisyon an kòmanse fèt, yo pral kontakte m, lè sa m t ap viv Kafou, pou mwen vin prezante emisyon San Tabou Show avèk Jude Berline Raymond. E sa se, m panse se premye eksperyans mwen ansanm avèk yo, se sou emisyon, nan emisyon sa. Epi lè m vini vrèman, nou, m kwè m choute yon 2 ou 3 epizòd San Tabou Show. Men an apre, yo te vin gen live dedikas lan. Tout lè sa, m poko fè pati entegral, entegrant e platfòm nan. Men lè sa, m t ap viv Kafou. Men se te toujou inisyativ Nensley Rocher, Jude Berline Raymond avèk kèk lòt zanmi. M kwè Mitch Ovenson te deja la, e tan dot zanmi. Epi, pandan m vin viv Leyogàn, mwen te gen lide fòme yon òganizasyon. Yon òganizasyon ki ap lite nan koze edikasyon, milite tou nan koze kilti, men te se sitou nan koze èd imanitè, moun ki gen kèk bezwen. Men Nancy Rocher, nou te toujou ap pale de San Tabou. Èske San Tabou pa ta ka ale pi gran ke yon senp emisyon? Epi vrèman vre, mwen avèk Lil Boy nou chita, nou restriktire bagay yo. Nou restriktire bagay yo, m sonje m te gen yon reyinyon ansanm avèk, m kwè moun ki te nan reyinyon sa te Jude Berline Raymond, Mitch, Jose, e Glaou, se te nou sa k te pral moute komite egzekitif San Tabou. La n ap pale de platfòm nan. Epi vrèman vre, nou dakò, nou di nou pral reoryante San Tabou. 1, n ap fè l vini yon platfòm, men se pa yon platfòm ki gen yon grenn emisyon sou li, men se yon platfòm tou ki ap gen yon objektif byen espesifik, ki se pwomote, jan l di nan biyo a, edikasyon, kilti, divètisman sen, otreman di valè. Sa vle di, nou bay tèt nou objektif ki diferan de yon seri platfòm ki te, nou pa di nou pral dèyè vizibilite non, nou pral dèyè moun k ap souke kò yo, mete yon seri mizik, videyo, bòz jan nou konn di an. Non, nou te di nou pral bay pou nou fè yon bagay ki konstriktif, k ap itil avèk sosyete a. Se vre nou t ap renmen pou San Tabou ta ka ba nou lajan, jan n di a, fè l viral pou l gen yon seri kontni ki ap fè milyon views eksetera pou bay lajan. Men nou te di, an nou wè, an n pote yon valè nan sosyete a. Dayè nou se jèn, yo deja gen yon ide ki tou konstwi de nou. Timoun 2000. Timoun 2000. Men an nou wè pito yon platfòm kote ki ap pote yon valè anndan sosyete a. E vrèman vre, jèn ki te la yo, malerezman gen ki pa fè pati komite egzekitif la pou yon rezon ou pou yon lòt ankò. Men lide a yo te aksepte pran li ansanm avèk mwen. Epi nou mete l sou pye. Epi lè nou lanse San Tabou vre, avèk live dedikas, San Tabou show, San Tabou spò, se te sa nou te genyen. San Tabou pran rezo a. Sitou avèk dedikas, jodi a ou pap pran apèl dedikas la. San Tabou pran rezo a. Lòt emisyon yo mache, bon te gen yon emisyon ougan fas a avèk yon pastè. Monchè se te gwo koze. Epi kounye a m vin antre lòt lide a, ki se òganizasyon an. Mwen di kounye a, an ban m mete pati pa m nan sou pye. Paske m kwè mwen menm, òganizasyon an pral ka pote fwi yo de manyè konkrè, atè a sou beton an. Epi nan yon lòt reyinyon ankò, avèk diferan moun ki te fè pati platfòm nan, nou siyen yon fòmilè dangajman kote nou dakò kounye a pou nou angaje nou vè yon òganizasyon, a di San Tabou gen 2 paj, li gen platfòm nan ki plis viral, men li gen yon paj pou òganizasyon an tou, ki ap poze aksyon toujou nan koze kilti, edikasyon, valè, avèk divètisman. Se toujou menm lide a, men nou itilize lòt estrateji. Platfòm nan, se pou rezo a, m kapab di li a bi likratif. Pa egzanp, yon antrepriz ki bezwen pwomosyon l, l ap kontakte San Tabou, l ap peye, l ap siyen kontra nòmalman avèk San Tabou, platfòm nan. Men genyen tou, òganizasyon an ki a bi non likratif. Li menm, se byennèt l ap chache. Atravè San Tabou, nou deja fè don, pa egzanp, pou antre lekòl avèk Lespwa Lakay, nou t al bay valiz nan yon zòn rekile, eksetera. Nou gen yon twoup teyat tou, nou mete sou pye atravè òganizasyon an pou pwomote kilti e fè pase vwa sa yo pa vle tande yo. E avèk yon pakèt lòt pwojè hors pair, hors norme ke nou gen sou kaye atravè òganizasyon an pou nou reyalize. Men se toujou menm objektif la, pwomosyon edikasyon, kilti epi divètisman sen. Se, m panse se fason sa, San Tabou deja mete pye li atè nan Leyogàn e menm atravè peyi a, gen kèk kote ki deja konnen kisa San Tabou genyen kòm inisyativ e sa l ap fè deja. M panse an gwo, se sa ki San Tabou a. Men sa m renmen di de li, li fòme de jèn. Jèn. M tèlman, dènyèman m pral pi byen konprann sa, se yon zanmi ki pi gran pase m lontan, ki gen òganizasyon ke l ap jere. Epi m ap pale l de pwojè San Tabou genyen. Epi lè l te mande m prezante l komite egzekitif San Tabou a, lè m di l kiyès, aprè sa l di m kiyès nou gen sou tèt nou ankò. Kòmkwa kiyès ki anwo, kòm pi gran. M di kisa sa vle di? Li di kiyès ki mèt, kiyès ki ap dirije nou? M di non, se nou ki komite egzekitif la. Misye di oh. Pa di pa gen lòt moun antre nou. Di, men mwen nou jèn. M di wi, nou jèn. E se filozofi òganizasyon an sa. Jan mwen menm di l la, jèn yo ka pwovoke, kontribiye nan chanjman peyi a. Ebyen, m pwouve l atravè San Tabou. Tout inisyativ wè k ap pran la zanmi. E nou menm, antanke jèn, m panse mwen ki pi gran wi nan komite egzekitif la. Wi, mwen ki pi gran wi. Se yon pakèt timoun nan 22, 23 zan wi ki la. Menm jan nèg ki te fè mouvman 46 yo, pakèt jèn. Nou konprann? E m panse se sa ki filozofi a. Menm atravè twoup teyat lan, w ap wè se yon pakèt jèn ki nan twoup lan. E metè an sèn nou petèt ki avanse an aj, li menm se, lè m di avanse an aj la, pa yon granmoun non, men ki pi aje ke tout lòt yo. se metè an sèn nou, avèk eksperyans li, li vin pran jèn yo pou l avanse avèk yo. Paske lè m di nou se jèn k ap kontribye nan chanjman an, pa vle di n pa bezwen adilt yo. Ah, mezanmi, non, eksperyans yo enpòtan, konesans yo enpòtan. Men Sant Tabou, jan m di w la, fòme de jèn, se yon vizyon ki gran. Donk anpil batay nou deja kòmanse mennen e n ap kontinye mennen ale Leyogàn e nan tout peyi a. An nou pale kounye a de echelon ke w gravi anndan komite egzekitif sa. Ya! Anfèt, m te antanke senp prezantatè e yon emisyon. Men lè nou ta pral restriktire l la, mwen te vin pase touswit antanke kowòdonatè platfòm nan. Rezon an, se pa paske nan yo, se paske e pa mwen ki te gen plis konpetans, se pa mwen ki te la pi lontan, men se paske inisyativ la, m te sitou pale l avèk Lil Boy. Sa vle di lòt jèn yo te konnen platfòm nan, yo te konnen emisyon an. Men lè m vini, mwen pataje lide yo ansanm avèk yo. Dayè, se te pa konsansis sa te fèt. Yo tout te dakò, mwen se kowòdonatè platfòm nan. Sa k ap pèmèt li, sa m genyen kòm lide a, li akouche pi byen. Ou konprann? Se sa k pral fè ke mwen te dakò envesti tou a yon sèten nivo, nan kèk nivo, nan San Tabou, e mwen angaje mwen pou mwen mennen lide a. Men, se yon kowòdonatè ki pa definitif, jan yo konn sa tou nan òganizasyon an oubyen nan platfòm nan. A nenpòt moman, kapab gen yon lòt moun ki vini kowòdonatè platfòm nan, m ka toujou jwe yon lòt wòl. Men èske w genyen l pou yon dire detèmine? Non, li pa detèmine, se pa yon manda m genyen. Men ou konnen tou, avèk anplè sa ka vin pran, gon sètèn jesyon ke m pa ka genyen de tout sa San Tabou ye. Pa egzanp, platfòm nan avèk òganizasyon an, aktyèlman m pa gen kontwòl tout li vre. Mitch plis panche vè platfòm nan. Paske jesyon emisyon yo, jesyon resous yo, li plis fè yo. Men mwen m plis panche vè òganizasyon an. Mwen m sèlman la pou jere kou se rapò pou tou lè de. Men bò plat, òganizasyon an plis panche la paske li gen travay ladan l tou ke m pa t ap ka fè jesyon an. Anben se de mèm, gon anplè sa ka vin pran, kote m pa ka rete kowòdonatè platfòm nan oubyen òganizasyon an, epi gon lòt ki vin fè travay la. Paske m kwè nan lidèchip transfòmasyonèl la. Si m gon vizyon, si m mouri vizyon an kraze, m pa t janm yon bon lidè. Ya, si m pa la, m p ap ba w manti, si m mouri kounye a la, sa p ap rete. Moun m genyen avè m yo, se moun ki konprann vizyon an, ki konn kisa l ye. Li p ap ni dezoryante, li p ap ni kraze. L ap kenbe e l ap avanse. Paske m transmèt sa m genyen kòm vizyon pou San Tabou a. Ou konprann? Sa moun yo konnen de li a, li l ap rete. Ou konprann? E sa k fè m di w ke a nenpòt moman m ka pa kowòdonatè platfòm nan ankò. Yon lòt jèn ki gen potansyèl pou sa, k pare pou sa, pral fè, pral kontinye travay la. Yeah. So, depi pou ete an mwen panse, te gen preparasyon ki kòmanse fèt sou koze pyès teyat sa ke w pale an. M vle plis detay sou li, paske se yon mouvman ke mwen vrèman renmen, m sonje dènye fwa ke m jwe bagay sa, se te 2023, yeah, 2023, fakilte de dwa, pandan entegrasyon, dènye fwa ke m te jwe bèl bagay, efori. So, kisa nou pral pote pou piblik lan? Vwala, anfèt, San Tabou mete twoup teyat sa sou pye, pwojè a vini nan zòn mwa avril, lide a, epi nou mete l sou papye, nou wè tout sa sa mande kòm resous, epi nou pral gen premye fòmasyon nou pou anviwon 20 jèn an jiyè. Sa vle di twoup la, li fòme touswit aprè 2 jou fòmasyon an. Sa vle di, se yon twoup ki pran nesans an jiyè 2025. Se te sèlman 2 jou fòmasyon? 2 jou fòmasyon, premye a. Men se te fòmasyon entansif, jounen fòmasyon. Avèk Ketnaëlle Exantus e Marline Beauchamp, ki te soti Jakmèl, vini fè fòmasyon an kòrèkteman. Aprè sa, yo pral gen yon dezyèm fòmasyon avèk Bicha Barreau epi Carl Jesse Brizard. Se moun ki konnen nan koze teyat, ki pran fòmasyon ENAT, m kwè, se sa. E ki bay jèn yo lòt pakèt yo bezwen. Epi, touswit aprè dezyèm fòmasyon an, nou pral mete sou pye pou nou jwe oubyen pou fè premye aparisyon nou. Dat la te difisil pou fikse paske ou konnen teyat se pa yon bagay ou nik leve jodi a ou fè l demen. Men jèn yo te santi yo prè, yo fouge, yo konnen yo pare, epi nou fikse dat premye aparisyon nou pou 11 janvye 2026. Ebyen, se la jèn sa yo, depi oktòb, y ap repete san kanpe pou yo bay moun yo yon bagay ekstwòdinè. Dayè, se yon premye aparisyon, se yon premye goute. 11 janvye, twoup teyat Gran Lizyè ap fè premye aparisyon l. E m p ap ba w manti zanmi, sa m wè k ap prepare a, se pa pou maketing non, se yon bèl bagay. M konn ap pase nan espas repetisyon an, se nivo anvi, lanmou jèn yo genyen pou teyat. Epi m konn ap di tèt mwen a Leyogàn, poukisa inisyativ sa yo pa kenbe? Gen plizyè ki pran deja, ki kòmanse ki pa kenbe. Men nan nivo m wè jèn yo devlope lanmou pou sa k ap fèt la, monchè, m kontan San Tabou te mete yon bagay konsa sou pye. Se kòmsi yo te swaf sa. E sa fè m ta byen kontan pou moun Leyogàn vrèman debake al gade premye aparisyon yo. Pou 2 rezon. Mesaj la, epi ankourajman jèn sa yo bezwen nan sa yo lanse yo a. Paske nou konnen twoup teyat se pa yon mens afè. Yon twoup teyat se yon mouvman ki ka mennen yon pakèt revolisyon. Bagay moun ou pa ta panse. Teyat. Teyat jwe anpil nan ideyoloji yon peyi. Ou pa ka pale de literati, ou pa ka pale de ar, ou pa ka pale de, ou pa ka pa pale de bagay sa yo anndan yon peyi. Men nan m panse twoup teyat Gran Lizyè prepare yon bagay serye pou 11 janvye 2026 pou nou fè premye aparisyon yo. Se sa mande anpil goumen, motivasyon pou yo kontinye repete, resous sa mande pou jwe teyat, finansye, materyèl, e men monchè San Tabou prè pou l fè travay la avèk komite yo a e jèn yo ki deja fòme pou sa. Èske Gran Lizyè ap sèlman yon teyat ki la pou bay prestasyon devan moun oubyen n ap pwodui kontni pou nou poste sou rezo sosyal, jan ke genyen, li konn fèt sou televizyon Karayib, o teyat, o teyat konn fè l, èske nou vle fè l nan sans sa? Vwala nou gen sa yo kòm pèspektiv, men kounya la m pa ka di w wi nou pral fè l. Paske kon jan m di w la, li mande anpil resous, li mande yon pakèt enèji tou. E se jèn yo ki pral fè w wè kisa yo prepare pou yo fè. Epi ou menm, ou pral kapab mete mizanplas pou sa. Men an pèspektiv wi, yo la, yo kapab fèt. E men youn nan bagay twoup Gran Lizyè pral pare pou l fè tou, se sansibilize moun yo sou yon seri sijè oubyen e pratik nan kominote a ki merite chanje oubyen ki sansib. Paske teyat fè pase yon pakèt mesaj. Pa egzanp, gen teyat de ri kote yo kapab al jwe nan lari sou yon bagay ki mande pou moun yo chanje. Pa egzanp, nou p ap toujou jwe teyat kote fò moun yo vin peye pou yo gade. Pa egzanp, gen yon dat istorik oubyen byen espesifik ki kapab genyen, nou deside fè yon, jwe yon pyès oubyen jwe, fè yon mouvman kote nou mennen moun yo vin gade oubyen sansibilize yo sou yon bagay ki dwe chanje. Sa vle di, twoup teyat la pral la kòm yon kanal ke nou pral itilize ankò pou n atire atansyon moun yo sou pwoblèm ki gen anndan peyi a. Sa vle di se, nou pral wè twoup teyat la a plizyè repriz la nan plizyè aktivite paske nou dwe fè yo fè pase mesaj ki enpòtan ki pou pase yo. Ok, kounye a, kiyès ki ekri tèks pou San Tabou? Èske se nan fòmasyon, èske nou te bay fòmasyon non sèlman pou moun kapab vin aktè e pou li kapab an mezi tou pou li pwodui tèks pou al jwe teyat, oubyen se metè an sèn ki te fè fòmasyon pou nou an, ki te fè tout bagay pou nou, oubyen chak aktè nou gen yon lide prensipal epi chak moun ba yon ti kal, ba yon ti kal epi nou fè l? Vwala. Men jiskaprezan, m p ap di nou gen yon dramatij, kòmsi nou gen yon moun byen espesifik ki ekri pou twoup lan. Men genyen premye moun ki te ba nou fòmasyon an, Ketnael Exantus, ki ekri. Nou gen tèks li la n ap jwe nan premye aparisyon nou an. Gen metè an sèn nou tou ki fè konpilasyon de tèks, tèks ki ekri deja, yo pran jwenn avèk moun ki te ekri yo a pou ba yo dwa a pou yo jwe li. Epi genyen tou yon seri teyat tou ki disponib sou yon seri platfòm ke nou itilize. Sa vle di se yon konpilasyon de tèks ke nou fè pou nou jwe. E genyen tou Jude Berline Raymond ki plizoumwen itilize plim ni pou sa tou. Epi nou avèk twoup lan, yo mete lide yo ansanm, jan w te di l talè a, epi yo mete tèks la klè. Men m panse, m gen lide mwen menm pèsonèlman pou chwazi jèn ladan yo ki gen konpetans lan deja, al voye al pran fòmasyon anplis pou vini dramatij. Sa vle di pou n gen yon twoup ki konplè. Metè an sèn nou la, dramatij nou la, aktè nou la. Sa ka pèmèt nou plizoumwen fleksib pou nou jwe. Enteresan. 11 janvye 2026 lan, ou pa ba nou lokal, ou pa ba nou lè, ou pa bay pri. Ya! 11 janvye 2026, se pral premye aparisyon twoup Gran Lizyè k ap fèt nan Christian's Flam sou wout Dabòn nan. Riyèl Kiben, presizeman, depi w di yon chofè moto mete w la. Gon store anfas la ki koni, se Sasoo Store. Depi w di mete w nan zòn sa a, y ap jwenn nou. Ok, se anfas Sasoo a w antre? Vwala, w antre la, anfas li li ye. Paske pa gen lòt baryè. Se yon mi ki anfas baryè a, epi touswit se Christian's Flam. Se yon bar ki la, se yon bèl espas pou sa, pou twoup la jwe, se la yo repete. E genyen, se pou 500 goud, premye aparisyon an se pou 500 goud a 4 è, e spektak nou ap demare. Dayè se yon spektak li ye, yo kwonometre tablo yo, sa vle di se pa bagay moun yo konn di e lè ayisyen, si nou katrè, ou ka al a senkè, non. Dayè si yon moun pa vini nan kòmansman, w ap pèd yon pakèt bagay, paske se yon spektak li ye, fò w wè premye tablo pou fò w konprann rès tablo yo. E sa ki fè, m ap konseye moun k ap vini yo vini bonè, 4 è, 500 goud, 11 janvye 2026, premye aparisyon twoup Gran Lizyè. Se gwo bagay ki prepare, se yon tèm, nou vle yon lòt Ayiti, se tèm nou pral jwe sou li a. E m panse tout Ayisyen ki konsekan, ki renmen peyi yo vle yon lòt Ayiti. Eben, m panse pa mwayen espektak sa nou pral wè kisa nou genyen kòm lide oubyen mizanplas ki ta dwe fèt pou n gen yon lòt Ayiti. Se pral yon bèl bagay. Ban nou yon ti kal goute tou piti. Nou vle yon lòt Ayiti. Sa w vle goute la menm? Yon ti priz mawonnen. Nan kisa? Ban m yon ti bagay anplis. M pa komedyen non zanmi. Non, m pa mande w pou pèfòme non mèt la. M mande w yon ti jòf tou piti nan tèt. Nan kisa? Kisa ki dèyè nou vle yon lòt Ayiti? Ou anvi konn sa k pral jwe a? Ou anvi konn sa k pral fèt la? M ap la. Mwen anvi konn sa k pral fèt la. M anvi konnen, ok, m anvi moun ki pral gade yo tou konnen. Non men, se kisa l ye? Anfèt, gen anpil moun ki pa twò konnen kisa k teyat la an swa, kisa moun yo pral fè anfas yo. Anfèt, m pa ka jwe yon pyès, paske jan m di w la, m pa komedyen, se yon regrè m genyen jiskaprezan. Èske w eseye? M poko eseye. Ah, monchè. Non, men sa konsa k pase, m konn ap gade mesye dam yo k ap fè repetisyon. Yon seri de egzèsis mwen ap fè. Epi m di, ah, monchè Kenley, yo foure tèt ou nan twòp bagay. Monchè, m p ap kanpe w, ban m ba w yon istwa. M sonje, lè m nan uityèm ane lise an, pandan yon kou, man, yon enspirasyon pran m, m dekonsantre sou kou a, m ap ekri. Mwen ekri yon pyès, epi nou al jwe l pi wo a la. Brother, nan pyès la m pastè, m ap priye sou tèt yon nèg, m ap frape bib sou tèt li, m ap di de bagay, Bondye, kòman retire l nan sa l ye a, li nan salte, li nan plizyè fòm, m ap ba, afòs ke moun ap ri, e kwa m pete ri tou. Moun ap ri, m pete ri kareman. Ou nan spektak moun yo. A mezanmi, e sa k fè, m gen regrè a, m toujou anvi a, m pa janm konnen si m p ap komedyen. Pase m wè l bèl menn. Li bèl. Men malerezman, mantalman, fizikman, m santi genlè m poko pare pou sa. E sa k fè m di w m pa komedyen, men nan twoup teyat la, ann di, spektak la, se plizyè tablo k pral jwe devan w. Chak tablo yo, ou pral gen de komedyen ki jwe yon wòl, pral gen de tèks k ap di. Lè w ap gade spektak sa yo, ou dwe prete atansyon a sa k ap di yo. Paske tèks yo vrèman pwofon, se la pou mesaj la pase. Se yon plato k devan w, epi w gen plizyè moun k ap jwe devan w. Men se tablo yo gen yon fil lide, yo gen pati estetik la ladan l, k ap kapte atansyon pou w gade, e gen tèks yo k ap fè w wè ki mesaj ki vle pase. Monchè, se pa, se yon bèl bagay. Men malerezman, si m te komedyen la, m t ap ba w yon prestasyon, m t ap ba w yon bagay pou w wè kisa bagay la ye. Men moun ki konn gade teyat, moun ki konn kisa k teyat deja, yo gen yon lide de sa k pral fèt la. Men ou menm ki pa konnen, ou pa benyen jennen, vin gade, petèt w a tou fè konesans de kisa ki teyat. Se vrèman enpòtan. Vwala. Dotanplis, dènye envite m te resevwa la, misye se yon komedyen dramatij. Misye fè Inots tou. Ah, ok. Yeah, misye te ban nou yon bèl prestasyon la, monchè. Men, prestasyon l te ban nou an, se te nan jwèt lan. Pandan ke se nan pati sa ke nou pral ale. Nou pral ale nan pati jwèt la, men avan pati jwèt la, nou vin upgrade show a, nan sans ke gen de ajou ki fèt. Nou te konn al nan jwèt la dirèkteman, jwèt la, li te yon liy dwat. Men kounye a, jwèt la plen koub ladan l. Anvan nou al nan jwèt la, nou prale nan fè divè. Fè divè se yon prezantasyon de yon fè kèlkonk nou pote bay moun yo. Li dwa yon, tankou m pale de la refòm, m pale de yon match Brezil fas Barcelone, bagay ou pa panse ki te ka fèt, ki te fèt. M pale tou de mizik We Are The World, nan ki kontèks ke li te fèt. Kòmsi nou ap fè moun yo konnen de bagay ke yo pa t petèt pran tan al chèche oubyen yo pa t jwenn yon lòt moun prezante yo, se sa ke nou fè nan fè divè. So, poz ke nou ap pral obsève a la, se fè divè ki pral vin apre, e apre fè divè, n ap antre dirèkteman nan jwèt la. Pa gen pwoblèm. N ap retounen. Chè fanmi, sa w dwe konnen. Nan dènye souf ane 2025 lan, nou fèmen yon chapit ki te plen ak defi, viktwa, dlo nan je epi kè kontan. Ane 2025 lan te mache ak nou tankou yon vye zanmi ki konn bite. Pi enpòtan an, li te toujou leve pou l kontinye wout la. N ap di 2025 mèsi. Mèsi pou leson yo. Pou fòs nou te jwenn nan tèt nou pandan ane a. pou tout bèl moman nou te pase ansanm dèyè mikwo a, kote nou t ap ri byen fò, nou t ap pale verite, epi nou t ap fè refleksyon ki pwofon. Kounye a, ann nou louvri pòt 2026 la avèk kè nou plen espwa. 2026 se yon ane blan, tankou premye paj yon liv ki poko ekri. Ann ekri l ansanm ak plim lanmou, kouraj ak solidarite. Ann fè l tounen yon lane kote verite ap klere, kote chak jou ap pote yon nouvo rezon pou nou di, Wi, sa w dwe konnen, se ke lavi bèl lè nou ansanm. Lavi bèl lè w ap gade kontni nou yo. Lavi bèl lè nou ap pwodui kontni pou ou. Pou nou tout, fanmi sa w dwe konnen, m swete 2026 vini avèk sante, lanmou ki p ap janm fini, reyisit ki merite ak lapè nan kè nou chak jou. Bon nouvèl ane! Nou renmen nou anpil. Nou kase anpil randevou tou pou ane sa a. M espere n ap toujou rete fidèl, nou menm nan ekip lan n ap toujou travay anpil paske nou renmen nou anpil ak tout kè nou, ak tout lanmou nou, se te mesaj ekip Sa w dwe konnen an. Mèsi medam e mesye pou fidelite nou. Kite m raple w w ap swiv Sa w dwe konnen show sou PMP Radio International, chanèl YouTube nou. Ou kapab swiv li sou Facebook, PMP Radio oubyen San Tabou tou. Nou avèk Kenley Romulus, nou sot pale de yon pakèt bagay enpòtan e enteresan ki anrichisan tou. Kounye a la, se moman pou nou ale nan jwèt la. Nou konnen jwèt lan, se li menm ki prèske fen cho a, li poko fen cho a. Si Kenley panse l prale. Ou gen dwa tande pale de sa w pral fè anndan jwèt la. E poutan, gen yon bagay ki pral vin dèyè, ki ka mande w fè yon bagay ki pi anraje. Chaje. Se lè n rive sou li ou pral konnen. Men, pou nou pa pèdi tan, an nou lanse jwèt la, ou konnen. Prensip lan pou lanse jwèt la, se woule w ap annik woule epi w di m sou kisa w tonbe. Mèt frape. Degaje. Antouka, papa. A ben nou pa pè, non, nou p ap janm pè. Pa gen pè, monchè. Non, pa. Ok. Konfesyon, kategori amitye ènmi. Konfesyon, kategori amitye ènmi. Ba la di la. Ba la di la. Pa gen anyen k di monchè. Bon, ban m chache pou ou. M gen Mitch avè m la pou pote m sekou. Monchè, ou pa bezwen Mitch, monchè. Ou pa bezwen Mitch. So, just di nou yon zak ke yon bon zanmi w te poze ki te rann ou pi fyè, swa de ou, swa de li. An, yon bagay yon zanmi m te poze. Ki te rann ou pi fyè. Ki te rann mwen fyè. Yeah, swa de, pi fyè, swa de ou menm, oubyen de li menm, oubyen les deux. Ok. Ou wè se ti kesyon moun sivilize kanmenm. Ya, ya, ya. Ya, ya. Kisa tèlman yon zanmi m, ya. Non, mwen bagay yon zanmi m te fè, ki te fè m fyè de li antanke zanmi m. Ya, yon bagay zanmi m te fè, se te, se te Ronel Joseph. E m te malad, m lakay mwen, plis m ap viv pou kò m. Epi m sonje, m di misye m pa byen. M di misye m pa byen. Epi nan mwens ke, se te jis anwo, nan mwens ke 10 minit, misye file desann, chit. E se misye ki pran m l al lopital avè m. Sa k pa rann bagay la pi enteresan, nenpòt zanmi te ka nik vin deyò la, l al mete w lopital. Li ale. Se, men se nivo tan misye te konsakre avèk sa. Tou rete lopital la, e ale byen ta, e bonè bonè ankò misye tounen. Alafen, m di tèt mwen, monchè o, 1, sa te fè m santi m enpòtan. Paske m pa t janm konn malad avan sa, m pa t konn kisa sa genyen kòm enpak. M pa viv prè manman m. Sa vle di gon sètèn èd m te ka pa ka jwenn. E epi m al jwenn, bon, kesyon an vin tou mele avèk Jude Berline. M pral di w, pandan ke m malad la, swen manman m ta dwe ap ban mwen, se yon zanmi k ap ban mwen l. M vin di tèt mwen, monchè, o, m enpòtan, menn. Wè 2 moun sa yo fè m santi m tèlman enpòtan, menn. M pa fè okenn efò, Jude Berline leve, fè manje, al dèyè rad, eksetera. E moun yo pa fanmi w, fò n note sa, yo pa fanmi w. Epi yo dakò pase sou sa yo te genyen kòm aktivite pou yo te pran swen w, teni kont de ou, e menm spend lajan pòch yo pou yo asire premye trètman oubyen premye teknik yo. Sa te vrèman fè m fyè de tèt mwen e fyè de yo antanke zanmi mwen. So, big shout out pou Ronel, shout out tou pou Juberline. Voilà. Sa se yon aksyon kè, sa k sot nan kè al nan kè, kè lanmou an toujou rete. Voilà, voilà. N ap vanse. N ap kontinye. Oh! Ou poko prale la non frè. Ah. Kesyon varye. Kesyon varye. Ok. Kesyon varye, pye m ap mare. Lè gon kesyon varye, se pye m ki mare. Poze m yon kesyon, monchè. Poze m yon kesyon. Ah, m konnen. Ah, m konnen ou poze. Kesyon sa l byen tonbe. Byen, byen, byen tonbe. Ou renmen politik? Ah, monchè. Ou konnen Repiblik Dayiti avèk Repiblik Dominikèn, nou se 2 peyi ki pa gon bon rapò diplomatik. E nan istwa 2 pèp sa yo, men, bagay la li mabyal. Gade misye k ap gade m anba linèt. Misye ap entimide m, m ap esplike l, mesye. So, an nou di Bwaye, ki te gen chans dirije tout lil lan nèt, misye te al chwazi fè sa l al fè lòt bò a ki petèt fè moun yo gon bagay nan kè yo pou nou jiskaprezan. E si w byen gade sa yo pa konsome lakay yo, se li yo voye ban nou. An 1934, sou Vensan, ki sa yo te fè nou. E apre sa, te vin gen bagay Pereire. Menm mwen, m pa ka di l byen, wè. Perihil. Si m te la tou, m t ap mouri. Perihil. M pa bezwen di l. Persil, le massacre de Persil. Masak ki 1937. Yeah, si m te la tou, petèt m t ap pèdi. So, nou pa vrèman gen yon bon rapò, man. Ka a ki sa l ye? Se yon avyon, man. Se yon avyon. Ou konnen, anvan tou, lè de peyi, lè yo pataje fwontyè, gen yon zòn franch. Yon avyon border ki krache sou zòn franch ant Repiblik Dayiti avèk Repiblik Dominikèn. Ou konnen pa bò isit, sou zòn fwontyè la, gen dwa gen Ayisyen k ap viv la, lòt bò lari a se Dominiken k ap viv, lò nan bò Ayisyen ou an Ayiti, lò laba ou Repiblik Dominikèn. So, moun sa yo nan yon sans yo kowabite. Byen ke lang, kèk bagay ka separe yo, so yo degaje yo viv ansanm. Sa pa retire aspè ayisyen an, aspè dominiken an, sa pa retire tout pwoblèm nan. Avyon an krache bòdè, moun yo pa konn sa pou yo fè. Otorite poko vini. E yo bezwen pran yon desizyon. Di m kounye an selon ou menm Kenly Romulus, pèp ayisyen avèk pèp dominiken melanje sou fwontyè lan, y al sou zòn franch lan, ki kote yo sipoze antere sivivan nan krach sa? Paske 1, yo pa konn kote avyon an soti, yo pa konn kote l prale, yo pa konn nasyonalite moun ki nan avyon an. Ki kote yo ta dwe antere yo? Yeah. Nan zòn franch lan? Poukisa? Paske se la yo kache, e sitou ou pa konn nasyonalite yo, sa rele teren neutre. Talè, 1, nou pa konn nasyonalite yo, 2, nou konn kote avyon an soti, e yo tonbe nan yon zòn franch, sa vle di yon zòn, nou kab di ki neutre. E l gen tè ladan l. Ok. Nou fon yon tou nan zòn neutre nan la, si n ap fè antèman, n fè antèman la, nou voye yo la. Ah, ok. M bon sou ou. M bon sou ou. On ale, on ale. Egzèsis sa a, li senp. Se ou m pral di pou di l pou mwen. Men, w ap fè yon pakèt chemen, w ap... Ou twouble m, ou mare ba yo nan menm. Pa fè tout sa. Poze m kesyon an senp. Kesyon m te poze w la, poze m li senp. Rezime l pou mwen. Poze w li senp? Yeah. Ant Ayiti e Sendomeng, gen yon zòn franch, gen yon avyon ki krache la. Moun sivivan. Ah, ou te tande? Ah, monchè. Ou twouble m min ak tout pawòl esplikasyon w ap ban mwen yo, men. Fò m ba ou. Pa ka antere sivivan. Ou te tande? Ah, monchè. Pa fè m sa, men. Antouka, ti mal. Antouka, sa ou te gentan selebre, ou pran m. Men sa kote, ou tèlman pale tou, ou vin. Si m bay li senp, li twò fasil. Ou byen fèt, tande. Ann ale, ou mèt pa tape. Wi, jwèt pou ou. Sa bon. Konfesyon, kategori lekòl, travay. Ok. Bon, de sa ou mele. Lekòl a travay prèske fon sèl. Ou te lekòl e w ap travay nan lekòl. So, m dwe jwenn ou la, hein. Ok. Èske Kenley Romulus janm fè relasyon avèk kamarad, kòlèg, pwofesè parèy ou, oubyen lè w te lekòl, pwofesè fi w, oubyen patwon travay ou? Ok, se kòmkwa, èske nan milye travay mwen, mwen fè relasyon? Oubyen lè m te lekòl, èske m te konn fè relasyon a elèv? A elèv parèy mwen? Lè w te lekòl a elèv parèy ou, jounen jodi a, ou se pwofesè avèk pwofesè parèy ou, avèk direktris lekòl. Èske pa gen relasyon sa yo? Yeah. Lè m te lekòl, lè m te lekòl, m te konn gen relasyon avèk elèv parèy mwen, m te gen ti mennaj nan klas. Men, lè, pou kounya la, m poko, nan milye pwofesyonèl la, m poko janm wè mennaj m ap travay menm kote avè l, kòmsi swa direktris mwen oubyen kòlèg mwen, sa poko fèt. Sa li t ap difisil pou jere? Imajine w ta gen yon mennaj ki direktris ou. Pou mwen, m pa wè l t ap difisil. Pou mwen, men m pa konn pou li k direktris la, èske l ta ka jere l? Èske w ta mete nan kad pwofesè a, anba direktris la? Non, byen si, se pwofesè m yo, li pa pwoblèm pou mwen. Non, men depi w konn sa, ou nòmal. Non, men m tèt frèt, men pafwa tou, se konn bò kote moun yo ki konn gen, konn ti pwoblèm nan. Paske administrativman palan, yo toujou dekonseye pou w ap dirije yon bwat epi pou w genyen yon moun ou nan relasyon avè l ki anba titèl ou. Paske sa konn gen pwoblèm avèk yerachi lan, atitid yo, eksetera. Men pou mwen menm, sa poko fèt, e m panse si l fèt, li pa t ap pwoblèm pou mwen. Ann espere sa non. Ann ale non. M rete, m ret 4, m sou 4, m ret youn. Ou ret youn? A pa sa monchè. Oh, a pa sa monchè. Kounye a ou pral sou 4 la, hein? Wi, a pa sa m ret youn. Yeah. Yeah. Ou te di m pa ka pran 2 fwa. Kategori lekòl travay li pran ankò. Non, li pa ka sa ankò. Ehe. Se gon bagay l ap prepare mwen la. A pa gen anyen ankò. God la avè m. Oh, oh, genlè menm nan l pran. Oh. Aksyon verite. La se kwè chwazi mon pote. Hey, verite. Verite. Ok. San reflechi, verite papa. Kenn aksyon m pral fè la. Bon, mwen gen verite pou tout bagay. Kan mwen sa di w non, di wi. Brother, nou vle w onèt, man. Ya, verite. Jounen jodi a devan kamera nou, eksplike ki fantasm ou genyen ke w poko reyalize, ou swete reyalize. Tèt chaje! Non, se pou fantasm, gen plizyè kategori fantasm tou. Monchè, a, a, la pa gen de kategori k kenbe. Non, nou di fantasm. Si w mande m defini fantasm pou ou, ou pral wè kote m pral defini l pou ou. Donk ki defini. Ah, ou tou konn ki kote m pral. Non, non, m pa ka di m tou konnen. Monchè, ou di m onèt. Ki fantasm seksyèl ou genyen? Gen moun ki konnen m, ki pa konnen m kòm nèg ki konn gen fantasm seksyèl. Ah, monchè. E pa la ou ap vin pale m de fantasm. Ah, ya. De. Ah wè, ka mwen sonje. Monchè, se tout moun wi k ap reponn kesyon sa yo. Ay, mwen pral tande pitit gason la k ap pale fantastik. Kanmenm, fò te grandi. Fò grandi, bon. Ya, m panse, bon, sa k nan vin nan tèt mwen la. Ou konn panse a sa wi, youn nan fantasm seksyèl m gen, m panse se ta fè bagay bò lanmè. Oh. Bò lanmè. Sou sab. Jan li ye, jan li ye a. Bò lanmè. Sa konn pase nan tèt mwen kòm fantasm. Kidonk, ladan l, rega ou pa fè sa? Non, pa nan mitan moun, men se du genre, se anbyans lan. Nan mitan nati la, vag lanmè a, van an, sab la, tout sa reyini ansanm. M panse se yon foli ki ase enteresan. M ap felisite w monchè paske e pa premye envite ki reponn sa. Edison. Wi? Ou pa vle reponn? Non, nou te di fò m onèt men pa. E kwa, nou di m onèt, m onèt. Non, nèg yo pa vle reponn sou kouvèti labib. Oh oh! Pastè yo, frè yo pa genyen fantasm. Ah monchè, nèg yo. Oubyen bib la di pa pale bagay sa yo? Nèg yo di lè yo genyen l yo priye. Ah, sa son blag pou ou. Pa, on fantasm. Men sa k te fantasm la, priye. Monchè, yo di lè yo gen anvi yo priye, tout bagay ale, yo pa nan bay fantasm. Non, se natirèl, men. Se natirèl lakay lòm pou n genyen anvi. Mezanmi. Pafwa konn mal konprann fatas la. Se yon anvi ki ekse, yon bagay ou anvi reyalize. Men m pa ka imen pou m pè di m konn gen yon anvi, man. Se egzajere, man. Sou kouvèti labib. Yeah, man. Ou nan Bib la, Jezi te gen, konn gen anvi pa l, Jezi konn gen anvi pa l. Ann avanse tande papa. Mwen tape la. Mwen tape. Ok, kategori. Ok, kategori, non, kesyon kategori fanmi. Ok, konfesyon kategori fanmi. Fanmi, yeah. Ok, konfesyon kategori fanmi. Yeah. Èske Kenley Romulus ap pran desizyon marye avèk yon fi ke okenn moun nan fanmi w pa renmen pou ou? Ya, san reflechi. Poukisa? Paske fanmi m gen mo a dire nan ki estrikti m ap bay relasyon m nan, men pa kiyès m ap chwazi. Paran m ka ban m prensip yon relasyon, men pa kiyès pou m nan relasyon an. Si prensip la pa ka aplike ak moun m ap nan relasyon an, la a se pa ou k ap di m dwe kite l, m ap konnen m dwe kite l. Men pa gade sou moun nan, jis paske w pa vle moun sa a, ou panse m pral kite l. Non. E si yo gen rezon yo? Si yo gen rezon, m ap wè rezon an. Se la k vin enteresan. Paske anpil moun, lè yo konn nik di fanmi pa vle entèl pou ou, pafwa se konn sou gou fanmi an. Ou konprann? Pa egzanp, m p ap site non kote manman m tou ap di m gen tèl kote m pa dwe pran fanm la. Lè l di sa, m ri. Men si fanm pa m nan e la l soti? Manman, jis paske w pa renmen moun sa yo, oubyen paske w te gen yon move eksperyans a moun sa yo, pa ka fè mwen m pa ka pran moun sa. Men si paran w mete w chita l ba w yon rezon valab, li di w, monchè, moun sa, men kisa m kontate avèk, konstate avèk eksperyans mwen. Men kisa mwen gen kòm lojik m kapab fè. Depi m kapab wè rezon lojik ki genyen an, se menm jan yon patnè te ka ba w konsèy se yon fanm. Ou konprann? Anben nan ka sa, m pa gen pou m ale goumen a tèt mwen la, m pa bay tèt mwen rezon. Men sou baz gou, m pa renmen fanm nwa, m pa renmen fanm sa, li gon ti tatou, m pa dakò. Non! Pa gen sa pou ban mwen kòm. Wait, si manman w di l pa vle fi ki gen antèn. Si manman w di l pa vle fi ki gen antèn. Ya, manman m konprann sa, men e frè mwen k ap avè l. Ou pa vin lakay li ankò, fi sa? E pa, li pa ka di m p ap vin lakay li avè l, monchè. Mwen m p ap fè sa. Men, men tande, m konn wè gen fanmi, bon, sa se yon apwòch sosyolojik li ye. Moun yo pa vle konprann pwopozisyon ak enpozisyon. Fanmi, paran pa enpoze. Wè m pa tèlman lwen avè w. Depi timoun nan, ou gentan konnen l gen fakilte pou l reflechi, ou pa enpoze l, ou pwopoze l. Klè. Si mwen majè, ou te konnen w ban m yon bon edikasyon. M gen pou m fè chwa yon moun pou m fè vi m. Epi, sou baz konvansyon sosyal, sou baz sa k genyen kòm mizajou nan sosyete a ki pa t gen nan tan pa w la, pa egzanp, gen antèn nan tan pa w la pa t gen antèn, gen yon seri tatou nan tan pa w la pa t genyen, gen dread nan tan pa w la pa t genyen, epi w jije moun sa yo, si yo fè sa, yo pa bon moun pou ou, ou p ap avè l. La a, pa gen okenn aspè lojik ki genyen nan sa. Se de pèsonalite n pale. Sa se daprè mwen menm tou, kesyon m nan sa ye. Gen moun ki ka toujou deside e paran l di non, se non. Non, sa se nòmal. Men mwen menm, mwen menm, sans lojik ke m gen lakay mwen an, fason m konprann sosyete a, si paran m chita sou gou l pou l di l pa renmen yon moun pou mwen, e mwen a paran m genlè ap gen ti pwoblèm. Pase moun sa la, si l pa poze m pwoblèm ak sa m genyen kòm objektif de vi, sa e moun pa m nan, manman m ba ou l, pran l, bay bèl fo penyen tèt ou, epi tout bagay fini. M renmen sa, m renmen sa. Ya. Kounye an la, nou prale nan tablèt lan toujou, men se nan yon lòt pati. Si li on lòk, annik pase m li pou m. Ya. Annik, ou mèt kite stang nan, annik leve l ban mwen tanpri. Non, ou mèt kite stang nan. Baz la, yeah. Ok. Monchè, gen yon bedol antre envite yo. Sa vle di, envite ki te la avan envite ki te la avan w lan, te kite yon challenge pou li. Se yon challenge ke li ye. Yeah, li kapab yon kesyon, li kapab yon aksyon ke li ba w pou fè. Nou anrejistre l nan tablèt sa, ou menm ou pral gen chans pou gade l. Yeah. Ou menm lè w prale, w ap fin fè sa envite sa mande w la, Apre, w ap gen chans pou kite yon bagay pou envite ki ap vin apre w la. Yeah. Yeah. So, volume nan monte, w ap annik peze icône play lan, epi w ap wè kisa envite a te di pou fè, e apre w ap fè menm bagay la. Mwen, envite k ap vini apre m, m ap mande li kisa vil Leyogàn reprezante pou li e kisa Ayiti senbolize pou li. Sa se, sa se, ou ka reprann li pou li tanpri? M ap mande envite k ap vini apre m nan, kisa vil Leyogàn senbolize pou li e kisa Ayiti reprezante pou li? Trè byen, mèsi. Mwen envite. Ay! Kisa vil Leyogàn senbolize pou mwen e kisa Ayiti reprezante pou mwen? E he! On bal de senbolize. Senbòl, senbòl, senbòl. Ok. Pou mwen menm, m ap pale, kounye a, kounye sa aspè ki parèt anbigi nan kesyon an, èske se, n ap pale de yon aspè pèsonèl oubyen de yon aspè istorik ki ta kapab, paske lè l di pou ou a, l kapab de manyè nasyonal, sa reprezante pou nou antanke Ayisyen, èske w konprann? Èske se mwen antanke Kenley, oubyen se mwen antanke Ayisyen? Antanke Kenley. Antanke Kenley, vwala. Anfèt, kòm Kenley se Ayisyen an, tout sa l pral devlope la, se an rapò avèk sa. Pou mwen menm nan vi pa m, vil Leyogàn reprezante oubyen senbolize pwen de depa entelektyalis mwen. Vil Leyogàn senbolize pou mwen tou siy oubyen kapab m ta ka di senbolize e baz amitye ki fòme m yo jounen jodi an. Paske a Leyogàn, mwen pral gen lansman sosyal mwen. A Leyogàn, mwen pral devlope santiman dangajman anvè sosyete m. A Leyogàn, mwen pral fè rankont ki pral fasone yon pakèt aspè nan lavi m jounen jodi a. M ta kapab di vil Leyogàn senbolize eleman deklanchè angajman oubyen aksyon m ap poze sosyalman. M te pale de eleman deklanchè yo avan, kote yo soti, men aksyon m ap poze yo. Vil Leyogàn se manman entelektyalis mwen. Se la anvi m genyen pou m konnen, anvi m genyen pou m pataje sa m konnen, se Leyogàn yo pran nesans. Sa se pèsonèlman. Men nou tout konnen antank Ayisyen, m toujou di sa tou, Leyogàn se yon tè m renmen paske istorikman se yon tè ki chaje ak enèji, se yon tè ki gen yon bagaj istorik anraje. M swete moun ki ap fè istwa ap konprann sa, kit se depi sou tan endyen yo pou rive jounen jodi a la. M pa kwè y ap janm pale de yon revolisyon mistik nan peyi sa pou pa pale de Leyogàn. Yo p ap pale de yon revolisyon istorik tou pou yo pa pran Leyogàn ladan l. Sa vle di, pou mwen menm, Leyogàn senbolize enèji, lanmou, amitye e angajman m anvè peyi sa. Sa se pou Leyogàn. Sa va? M kapab avanse, pa vre? Yeah, ou kapab. Vwala. Mentnan, pou peyi a, kisa Ayiti reprezante pou mwen? M pa anvi fè powèm. Men, m kapab di, Ayiti reprezante tout sa m ye, antanke moun. M ap prete yon pawòl Gagné Séjour te di nan yon emisyon. Tout pèp, oubyen tout moun, ki pa rekonèt kisa yo ye, oubyen ki pa konn kisa yo gen kòm idantite, malerezman, sosyolojikman, m pa ka di w moun. Paske lè w ap gade nan nati e kilti, sa k fè w moun, se idantite kiltirèl, istorik e pèsonèl ansanm. Men nan ka sa, Ayiti reprezante pou mwen tout sa m ye, tout sa m anvi vin ye. Malerezman, m pataje sa avèk pwòch mwen yo, yo konn panse se sou blòf mwen ye, m poko janm imajine m andeyò Dayiti. Gen konn se paske w pa jwenn pati, bon petèt si m ta fè mannèv pou m pati tou, m te ka gentan pati. Men, jiskaprezan, m pa janm imajine m andeyò Dayiti. Paske tè sa, li antre nan nanm mwen. Menm jan avèk Robenson Auguste, m ka chante sa. M se pitit on peyi ki malad sou pye. E jan m di l nan tèks ke m pibliye, tèks m pibliye dènyeman an, mwen di ke Ayiti, renmen Ayiti, se pote pase gloriye ke l genyen an, epi viv avèk doulè douloure sa yo l gen lajounen jodi an. Mwen panse Ayiti, nan kèlke mo, reprezante pou mwen tout sa m ye jounen jodi a e tout sa m vle vin ye demen. Brèf. Vwala. Enteresan. E byen reponn. Kounye a la, se tou pa w. Pou m kite. Pou kite. Li ka, li ka, ou ka toujou mete l nan sans sa, konsa tou ou ka mande l yon bagay ki fun, ou ka kite yon aksyon. Sa depann de ou pou w konnen kisa w ap mande pou envite k ap vin apre w la. Ya. E. Non, non, n ap anrejistre l. N ap anrejistre l? Yeah. Tèt chaje. So, ou ka kenbe l an webcam. Yeah, depi w byen fò w parèt pou moun nan wè. Ah, ok. E si Mitch te pran mwen, pa bon? Bon, li pa pwoblèm tou, non? Ah, vin pran mwen. Menm ang lan. Ya, m vire li, wè, se kòrèk la. Ok? Yeah. Voilà. E pou envite k ap vini apre m nan, e m t ap renmen sou plato a pou chante yon mizik dangajman ke w konnen. Lè m di yon mizik dangajman, sa vle di yon mizik ki pale de sosyete a, ki pale de pwoblèm peyi a, oubyen yon mizik ki revolisyonè. Sa vle di, m pa konnen nan playlist ou, ki jan de mizik ou konn tande, men petèt sa ap pwouve moun k ap gade show yo ki ayisyen ke w ye. Èske se yon ayisyen ki devlope yon santiman dapatenans oubyen se yon ayisyen ki jis ap viv ann Ayiti? W ap chante yon mizik dangajman. Kapab se Brunache, Robinson Auguste, sa li a. Men se yon mizik dangajman. M panse ke sa klè pou tout moun, pa vre? Yeah. Vwala. Epi, mwen m ap tann show k ap vini an pou m wè moun nan. Vwala, respè. Jan moun yo di a, w ap pral tande koze. Yeah. Tout bagay fèt, plan respekte, e nou rive nan fen show a. E te gen yon dènye pati nan plan an ki se, a chak envite avan yo ale, m toujou tyen aske yo kite yon mesaj pou jèn yo. Jounen jodi a, Kenley, kisa mesaj ou ap ye pou jèn yo? Gon bagay m kwè ladan l, m kwè m pale de la, li rele edikasyon. Yeah. Mesaj mwen pou jèn yo, se pa rete gade yon peyi moun yo vann ou ki fin kraze. Pa janm kwè ou koupab sitiyasyon peyi a ye la, men tout pandan ou pa deresponsabilize w. Ou se viktim sistèm sa. Se yon sistèm yo byen monte, se yon konplo pou Ayiti nan eta l ye a. Lè w wè yo gen diskou pou fè w konprann ke se ou menm ki devègonde, se ou k timoun 2000 k ap kraze peyi a, se yon fason pou yo dekouraje w plis toujou a pran desten w an men. Se sa k fè, m t ap konseye, m t ap renmen, pou ou menm ki fè pati jenerasyon Z la, oubyen ou menm ki fè dènye pati jenerasyon jenès ki la a, pou w, premye bagay, menm jan Silas Bellevue renmen di l, mete bèt sou ou. Sa vle di, aprann konnen. Nan moso lekòl yo ba nou an, ann pran l. Moso inivèsite yo ba nou an, ann pran l. Ann devlope yon santiman dapatenans pou peyi a. Viv antanke Ayisyen. Aprann, chèche konnen, mete bèt sou ou. Dayè, itilite w pral depann de sa w ka bay. Menm si w ap di w peyi a pa bay, gen moun ki tou pozisyone yo. Moun k ap vin senatè, depite, majistra demen an, se pa anndan lakay li yo pral rale l yo mete l. Se moun ki pozisyone. Men lè konsa, pou se ou k pozisyone a, fò w bat pou konnen, prepare w an konsekans, pou nan sa peyi a ye la a, pou l soti ladan l. Nou bezwen lidè ki konsekan, men se pa nan syèl l ap soti. Se moun ki te dakò fòme tèt yo pou vini lidè. Ann imajine nou tout ta wè tèt nou kòm yon veritab lidè. Sa k t ap pèmèt t ap gen ase resouzimèn pou chak pòs enpòtan k ap gen anndan peyi a. Se vre nou gen yon sistèm jewontokrasi, men kanmenm yon lè y ap mouri. Yon lè yo p ap kapab ankò. Sa vle di y ap bezwen lòt resous. Ann imajine nou menm nou tou pare. E nou vle yon bagay tout bon. Ebyen, n ap kapab gen yon peyi ki oryante vè chanjman. M panse nan ka sa a, mwen swete, m ta renmen, e m panse se ap pi bèl bagay ki ta ka genyen, si n gen yon jenès ki angaje. Menm si sistèm nan monte pou l dezangaje nou, an nou renmen peyi nou, an nou wè Ayiti pou sa l ye a. Se pa pou sa yo vann nou an, men pou sa l ye a. Sa ki vle di, aprann. Nan bon tèm nan, mete bèt sou ou. Yon bagay ki enpòtan ankò, chèche lajan. Met lajan nan pòch nou. De bagay fò pwisan nan mond sa a. Konesans, lajan. Jenès la, se pa diskou motivasyon m ba w non, se bagay ki pratik. Al lekòl, met bèt sou ou, devlope entèlijans finansyè, epi fè lajan, epi n ap fè peyi. Vwala. Vwala, medam e mesye, jèn, nou gen mesaj nan men nou. Emisyon sa ki vrèman enpòtan pou jèn. Sa, nenpòt jèn ki ta mande m ka mouri yon jou, ki emisyon ke mwen fè, mwen fè, li kapab gade, sa ap nan top 3 emisyon ke mwen kapab di jèn nan al gade. So, kite m remèsye w Kenley pou bèl enèji sa ke ou pote sou plato a, ou degaje anndan studio a monchè. E mèsi pou lit ke w ap mennen an, paske nou tout nou gen sè, nou tout nou gen frè, nou gen kouzin. Sa vrèman enpòtan pou timoun yo, yo gen yon moun tankou w ki ap voye je gras avèk lit ke w ap fè an pou denonse zak malfezans, pou di non sa yo pa sipoze fèt an milye eskolè. Kite m remèsye Mitch tou pou deplasman l. Mèsi avèk San Tabou an jeneral, kit se medya a, kit se òganizasyon an. So, m swete nou bòn kontinwite, m swete nou siksè e randevou an, kite m raple tout moun, se 11 janvye 2026. Wi, a 4 è. Se non espas la m pa sonje. 4 è nan Christian's Flam, sou wout Dabòn nan. Ok, Christian's Flam, sou wout Dabòn nan. Mwen gentan bay garanti ke mwen ap la. Mwen espere ke nou ap fè deplasman an pou n al gade bèl pyès teyat sa ki titre Nou vle yon lòt Ayiti. Sa ki vrèman enpòtan, nou se jèn, an nou sipòte jèn, sitou lè yo gen vizyon, sitou lè yo gen kapasite, paske de nos jours, nou tout pa nan deriv, e sa ki pa nan deriv yo, se nou k pou sipòte sa k ap fè bon bagay. Ann kite sa k nan deriv a sa k nan deriv, nou menm ki pa nan deriv, ann al jwenn sa k pa nan deriv. Sur ce, m ap di nou mèsi pou fidelite nou, nou te gade show a rive jiske la. Nou kase randevou pou yon lòt sòti de Sa w dwe konnen.